Amen. Gazzman, et bonsoir, bienvenue sur Fusion, bienvenue dans le show de Rudy Lormia de 38, man, se yon plezi. Gazzy, kòman nou ye, man? Rudy, m ap salye w, man. Bòdò pa m, frè pa m. Wi. E foutbolè parèy mwen, ou konprann. Wi. Mwen se chak lè m wè w, man, so, bon, se yon bagay, espri d'équipe, paske se sa ke foutbòl la montre nou. Bon, salye tout moun k ap gade nou, k ap tande nou la. Monchè, ou manyen mwen la, ou mete m nan ti soulye m, paske sa w di a la, ou konnen ase souvan, lè w fè byen, se pa bagay ou janm sonje. Exactly. Men ou konnen si se mal m te fè, ou konprann sa m di w, m t ap swiv. Exactly, ou fè mal, ou toujou sonje, paske, hey, but then again, man, mèsi, man, paske ase souvan, se pa tout moun ki konn sonje lè w fè byen pou yo, but then again, mwen menm, m pa janm sonje sa, paske m pa janm sonje, m pa janm fè byen e to expect nothing in return, ou konprann, so, E, exactly. E fò m di w ke, e Gazzy, pa mwen menm sèlman lè sa, tout nèg yo, men on pè de Bruny Pierre Richard, Johnny Descollines, e Jean Robert Menelas, e a cette époque, e te, bon, m pa kwè ou te vini. Wi, Jean Roland e Dak Tignav. Lè sa, fò m di w ke ou pa t vini paske se te Songe Pierre ki te antrenè ekip la. Non. E ou vini ba n sipò a. E nan moman sa n te bezwen l, men nou te bezwen sipò sa, men ou vini, ou ba n sipò a, e m panse ke tout moun te kontan, e ki te, e nòmalman yon bagay ki te enpòtan pou nou. Alò, e Gazzy, m te vle kòmanse konsa, e pou m te remèsye w, men pou m di w sa, depi lò, men ou fè yon enpak sou mwen, men, e kòm moun, kòm jèn, e pou m di men si Gazzman vin ban m love la, e m panse ke demen m ka travay tou pou m al bay lòt ti jèn love sa, menm apresyasyon sa, enpak sa ou te fè sou mwen an. E Gazzy, kòman sante djaz la ye, kòman Disip ye, men? Bon, Disip trè byen. Disip se yon djaz, bon, m se ke avèk Lorea, m panse ke Disip se yon djaz ki kontinye ap grandi. Malgre dèfwa ti chanjman, ti chanjman. E men m toujou, kon gen bagay m toujou di mwen menm, chantè fè djaz jwe. Konprann, chantè fè djaz jwe. Depi ke w gen chantè, konprann sa m di w, se menm jan kòmsi m ta di w, ou nan yon ekip la, e Maradona pwouve nou sa. Maradona avèk grenn pye goch li, epi l chanpyon sa avèk Ajantin. Wi, sa se si. Konprann, so, m panse ke depi ke w gen chantè, kòmsi m ta di w, ap gen ti chanjman, e gen ti bagay k ap ti afekte, men m panse ke a 70, 80 pousan, e ki se la majorite, depi la majorite an pòt, sè ke, konprann, so, n ap byen pase. M panse ke Disip trè byen, e Disip, pandan tout moun ap, pandan n ap pale de Disip la, ou konnen, Disip se youn nan djaz ki pi jèn la aktyèl. Ou konprann, se yon djaz ki gen anpil jèn ladann la, lè w ap pran nèg tankou Ti Poudòm, Vlad, Ti Junior aktyèl, ou konprann sa m di w, e k ap jwe ansanm avèk nou. Maes la. Yeah, Maestro Drasso, ou konprann sa m di w, Tchoupi Flannè, ou konprann, ou pran nèg tankou 4 Sezon la, ou konprann sa m di w, ou pran nèg tankou Donald, byen ke Donald se yon nèg ki gen yon bon ti tan nan biznis lan, men Donald paske te kòmanse trè trè jèn. Ou konprann, so, m panse Gibi tou, ou konprann, se yon bèl ekip. Disip se yon bèl ekip. M panse ke djaz la ap jwe trè byen. M panse yè swa la, depi bon, dènye bal nou te jwe e West Palm, West Palm, Club Bombas. Epi yè swa ankò nan Tampa. Ou konprann, m panse djaz sa, whatever, manman pitit mare vant. Mare vant. E kòman sa te ye Tampa? M konnen w te Tampa e yè swa, nou te sipoze la depi yè, men w te di m ou pral Tampa. Men m te vle fè l jodi a, ou di non men pa gen pwoblèm, paske nou konnen jodi a se yon jou anpil moun lakay yo, e moun pral rilaks yo, e malgre w soti jwe Tampa ou vin la, men kòman bal Tampa a te ye yè swa menm? Bon, kite m di w, mwen menm m se sèl, m pa ka di m sèl, but mwen menm m konnen, e bon, m p ap di m sèl ankò, men m konnen mwen menm Gazzman, lè yon bal Disip pa pase byen, pa fè moun, m pa tann medya di l mwen. Konprann? Menm lè yon moun ap di Disip fè pisi, pa avan w di Disip fè pisi la, Gazzman te gentan di l depi nan bal la. Men l ap fò difisil pou yon moun wè ke Disip fè pisin, paske menm enèji Gazzman bay devan 20 000 moun nan, se menm enèji sa ke Gazzman bay devan 200 moun. Paske li nan mwen menm, se mizik. So, m panse ke yè swa, tankou yo di a, men, foto yo la, videyo yo la, so, m ka kanpe m di wi, Disip fè yon gwo bal yè swa nan Tampa, paske lè w pale de Tampa ki se yon small market. Konprann, lè ou rive Tampa, ou fè depase 500 moun nan yon bal, se yon gwo bagay. Gwo bout bal, gwo bout bal. M panse ke yè swa, bon, tankou m ap di l ankò, foto, videyo la, epi moun yo la, so, e se te yon bèl bal. E mwen, m pa moun k ap pral vin chita la, k ap pral pran kredi pou m di w se Disip sèlman ki te jwe bal la, ki fè l fè tout moun sa. Non, fò m bay 5 lan respè l tou. Se pa Disip sèlman ki te jwe, se te Disip 5 lan. Anpil moun ta pral kanpe, ta pral di, ah bon, se mwen menm ki fè l, se sèl. Non, 5 lan fè pati de siksè bal la tou. Te gen 5 lan. E Junior, Jazz Yayad la, se te vrèman yon bèl bal. E mwen, fò m di w ke Gazzman, mwen m pa rantre nan lojik kesyon de pisin nan, men m pa rantre nan lojik sa mwen, paske n ap pale de konpa dirèk. Klè. E youn nan bagay ou gen lakay ou tou sot di la, ke ou te gen 200 moun, ou te gen 2000 moun, menm enèji ap degaje, menm konpa ap degaje. E dènye fwa ou pase la Gazzman, se youn nan moun ki te yon ti jan ap di, I don't know man, Disip tèlman gen mizik, Disip tèlman ap jwe byen, men there is something in there I don't get. E fò m di w ke sa m t ap chache a nan Disip la m jwenn li. Kounye a Disip chita man, sa k fèt? Èske se remaniman w fè anndan djaz la? Èske se chanjman? Paske Disip kounye a pa gen twou vid menm zanmi. M ap jwe live Rès Palm Beach a talè a zanmi pa m san manti a. Gazzman djaz la chita man. Disip la kounye a pou yon djaz papa fò gen granmoun devan w man. Sa k fèt man? Ki chanjman ou fè? Sa w fè man? Bon, m panse ou di kòm foutbolè ou konnen l, lavi menm se repetisyon. E sa ke ou fè ayè, jodi ou sipoze fè l pi byen, demen m toujou di sa ankò mye. Paske se practice, m panse ke kòm foutbolè ou konnen li, e plis ou pratike, plis ou jwe, plis eksperyans ke ou vin gen. M panse se sa k ap pase avèk ekip sa, paske pa bliye, e nan moman moun yo t ap pale a, fò moun yo ka, petèt dèfwa moun yo pa obsève, e menm avan ke yo opine. Ou konprann? So, m panse ke lè w gade, gen ti chanjman, e nou te chanje batè, e chanje kisa ankò, e gita, ou konprann? So, lè chanjman sa yo fèt, dèfwa li pran yon ti tan. Ou konprann sa m di w, li pran yon ti tan. Pou adaptasyon an fèt. Egzakteman, pou moun ki vin ranplase yo, paske, e pa bliye men, ou pa ka vin konpare yon nèg ki te gen 8, 9 an, 3, 4 an ap jwe, ki t ap jwe nan yon djaz avèk yon nèg ki gen yon mwa oubyen 2 mwa. Ou konprann sa m di w, m panse ke l ap pran nèg la yon ti tan pou l adapte li, pou l ajiste li. Epi, avantaj ke genyen, se tankou mwen toujou di, mwen menm lè yon chanjman fèt nan Disip, mizisyen ke m chwazi a, m toujou fè chwa, m pa di yonn ki pi bon non, men yonn ki ka fè djòb la, e pandan l nan djòb la, se yon moun nou wè k ap eksele. Ou konprann? So, m panse ke se sa, e nèg ke m toujou chwazi yo, yo aprann vit, epi bon, se pwofesyonèl nou ye, ou konprann sa m di w? So, nou chwazi moun nou konnen ki ka fè travay la. Se sur. Alò, e m panse ke, tankou jan m t ap di l, jan e moun t ap e tann Disip, jan moun t ap tande Disip, jan moun te konprann Disip. Mentnan kounye a, e s on lòt bagay menn, e on djaz ki chita. Men, e Gazzy, èske kounye a, e moun sa yo, paske fò m di w ke sa tout moun t ap chache a nou jwenn li nan Disip, èske, ki sa k mete an plas pou jèn sa yo? Paske jan ou rajeni e djaz la, e ki sa k mete, ki dispozisyon pran pou jèn sa yo, you know what, nou ka jwenn yo on 5, 6, 7 an chita anndan Disip? Bon. Ki sa k mete an plas? Sa m toujou di, ou di, si gen yon garanti moun ap mande m nan mizisyen ki entegre Disip, m p ap janm ka bay garanti sa. Se de bagay ou pa ka bay garanti sou yo, ou konnen l trè byen, se mizisyen avèk lòt la e foutbolè. Pa vre? Ou konnen sa, pa vre? Ou pa ka bay garanti sou sa. Se mizisyen ak foutbolè, se, e m fè tou lè de, e ou menm ou konnen l, bon, ou konnen ou nan pati entertainment lan. So, ou konnen l. Dèfwa mizisyen an, e nou pa mèt tèt nou. Dèfwa nou, m pa ka di nou fou non, men dèfwa nou konn leve yon jou epi nou just di, bon, fò m fè yon bagay kòmsi m ta di w ke pèsòn pa t expect. Nan bagay sa, se souvan se kite djaz. Ou konprann ke anpil mizisyen fè, poukisa w kite djaz sa? Ah, monchè, m pa konnen. Ou konprann? Èske Gazzman dwe w? Non, Gazzman pa dwe w. Kisa Patrick fè w? Pa ka fè w anyen. Men ase souvan nèg ap toujou chèche yon eskiz, l ap di w a, se Gazzman. Paske, as a leader, Lè gen pou bat bravo a, se pou yo bat bravo. Men lè gen pou yo kritike a tou. Mwen menm m pran l avèk zepòl mwen. Mwen m pran l sou zepòl mwen paske se Gazzman pou l di. Oubyen se Patrick. Konprann? But, e m pa ka garanti sa. Men sof ke m pa ka garanti kòmsi kòman, sa m p ap janm kapab garanti. Paske twòp eksperyans fè. Paske gen nèg m konn chita, m pale, m di, a bon, misye la, misye p ap janm fè yon pa, misye p ap janm fè yon pa, misye se bon zanmi m, pou jan misye pale avè m, epi brrp. Epi misye, 2, 3 jou aprè, chavire. Chavire. So, sa m ap di jodi a la, m panse ke 10 an de sela m pa t ap di l, men tout sa ankò se eksperyans ki fè ke m ap pale konsa la, m pa ka garanti sa. Men sof ke m panse ke nèg yo ta pran yon minimòm de konsyans. Konprann sa m di w, pou nèg la pran pou di kèt men m gen ekip sa la ke anpil moun renmen. Konprann sa m di w, just kite m kanpe la paske at the end of the day pa tèlman gen anpil djaz. Gen anpil djaz, men pa gen anpil djaz k ap mache. Ok? Epi tou, ou ka gen djaz, ou konnen l, ou di, ka gen anpil djaz, but fòk gon sipèsta devan djaz la ki pou fè djaz la pwograme. E pa menm djaz, men kèlkeswa sa w ap fè nan vi a menm. Paske mwen, m ap wè, paske le football, nou toujou renmen, Se klè. Nou toujou renmen pran egzanp foutbòl nou. Wi. E w ap gade pou wè jounen jodi a Real Madrid ki pa mache nan nivo l ta sipoze mache a. Ronaldo. Li pa gon sipèsta. Li pa gon frontman. Egzakteman. Lè m ap di konsa, epi gon frontman ki nan mizik la, ki pa kontan. Ou konprann? So, se sa, m panse ke nèg yo, ou konprann sa m di w, bon, diferans ki genyen la, m panse ke gen anpil jèn la, nèg tankou Ti Junior, e Vlad, Drasso, Maestro Drasso, alò, trè trè jèn maestro, e nèg ki gen anpil talan, anpil konesans. E pandan w pale de Drasso a, men, e kisa Drasso pote nan Disip, men? Pandan w manyen de maès la, ki te pase la e semèn dènyè, e kisa w panse ke Drasso pote nan Disip? Èske jwe jan m wè Disip chanje a la, Drasso gen anpil pou l revwa nan sa k ap fèt la la jounen jodi a? M kab di Drasso, bagay la gen mizik, ok, men Drasso avèk Drasso paske Drasso jèn, men mwen menm m pa janm inyore valè moun, konpetans moun, e knowledge moun, kòmsi m ta di w sa Drasso konnen. Sa Drasso pote nan Disip mwen, m ap di w li egzakteman. Mizik plis. Nou te ka toujou gen mizik wi, men misye pote mizik plis. Konprann? Paske m toujou di l, it's never one man show. Definitely. Konprann sa m di w, tout tan ke mwen menm, m te kapab ankadre djaz la avèk pi bon mizisyen, se sa k t ap pi bon. E Drasso, m panse ke Drasso vini avèk sa. Drasso se pa yon nèg ki jis ap jwe, jwe pou jwe. Paske tankou anpil moun jwe, jwe pou jwe, paske se pratik. Men, Drasso gen teyori. Drasso konn sa l ap jwe a. E li konn sa l ap fè a. So, m pa vle yon nèg kòmsi m pa di, ah, e le jeune Drasso. Men kisa m toujou di? Yon nèg ka gen, anpil nèg gen pwoblèm avèk, anpil moun gen pwoblèm avèk Drasso. Mwen menm, m prale klè. E mwen menm, m se yon nèg ki grandi la. Sistèm nan, li montre w, mwen menm se ak sistèm sa, se nan sistèm sa m leve. Ou konprann sa m di w? Sèt, mwen soti Ayiti, m fèt Ayiti, but m pa viv an Ayiti ankò pandan depi dèzane. Ou konprann sa m di w? M vin isit timoun, jèn aj. Ou konprann? So, m pa ka rete bloke nan sistèm Ayiti a. Drasso men kisa li ye, dèfwa gen moun ap pale. Nèg yo dèfwa, yo pa ka fè diferans tankou ant tan avèk konpetans. On nèg ka gen 20 tan nan yon travay, men se pratik w ap fè. Men lè w gen Drasso, on nèg ki, on nèg gendwa fèk soti nan kolèj la, epi l gen 3 mwa nan travay la, epi l sou tèt ou. Sa se konpetans. Ou konprann? Gazzman, w ap byen pale. E ou di pa konn pale a? M pa ta ka pa konn pale. Ou konn sa k fè m pa ta. Gazzy, w ap byen pale wi la. W ap byen atikile wi zanmi pa m. Ou konn sa k fè m pa t ap janm pa ta konn pale? Premye bagay m toujou di tout moun, e yonn nan idòl mwen se Songe Pierre gran frè m. Konprann? E sa k fè lè m rive yon kote, lè moun ap di m, oh, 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 lè moun ap di Songe, ah, Songe, ah, se gran frè Gazzman nan wi. Non, m pa vle sa. Se pou yon moun di Gazzman se ti frè Songe lan. M pa vle pou lè yon moun pou fè rekonèt Songe se non Gazzman pou lonmen. Non. M vle lè w vle fè moun rekonèt Gazzman, se non Songe pou lonmen. Avan. Konprann? Paske mwen menm Songe se idòl mwen. E mwen m toujou di l, si gen yon Ayisyen m konnen ki fò, M kapab di se Sonji gran frè m. Non, misye move paske mwen m gen chans pase nan men l, li te antrenè m, e yon bagay anraje nèt. Nou konprann? So, m panse tankou, bon. E pou listwa e pou laverite, pandan w pale de Sonj Pierre la, fò m di w ke se youn nan moun ki al an Frans, nan staj an Frans, ki te genyen, ki te gen gwo antrenè ladan l. E misye loreya sou tout moun wi mèt la. Moun pa pale de sa yo. Ou mèt avanse. Bon. Paske bagay ki bon pa pale, le pli souvan nou pa pale de yo. Nòmalman. Se bagay negativite a, e bagay sa yo n ap chache. Se sa l ye, m panse, epi tou, m se yon nèg, gen bagay m chèche konnen, m pa t ap janm pa konn pale paske, e lè yo di w kisa ki te kòmansman, pawòl. Kisa l ye jodi a? Pawòl. Kisa k ap finisman? Pawòl pi rèd. So li enpòtan pou yon moun konn pale. Konprann? So, but, men fò gen kapasite pou aprann nan tou. Paske gen moun ki ne sòt wi aba. Gen moun ki ne idyo wi aba. Sa, e sa l ye. Alò, e Gazzy, e paske mwen menm, m se yon nèg ki renmen apresye valè, e pa premye fwa m fè l deja, m te gen yon show televizyon m envite w, e m toujou di se youn nan atis ki pi enb nan biznis mizik sa a, men lè w di Gazzman, Gazzman se zanmi tout moun, Gazzman respekte tout moun. Kèlke pa, èske ou pa panse jan w, paske nou, ou konn kòman sosyete nou an ye, paske ou pa pran pòz enteresan w, ou pa, e jan w on jan alèz a tout moun nan, ou panse se sa k fè tou gen moun ki pran avantaj de ou menm, de tanperaman w menn? Bon, se klè, sa rive paske, e mwen menm, m ne atis. Paske m panse tout nèg ki ne atis, w ap wè ke li vag. Li vag paske w ap wè tou nèg ki te gen foli atis yo, ki vin atis, w ap wè nèg yo toujou kosto, fè makak, fè enteresan, paske sa, se tankou se yon nèg. Gazzy, Gazzy, w ap pale dò wi, zanmi pa m. Ayayay, mesye. Gazzy, fò m di w ke w rive sou mwen. Paske w tèlman ap pale dò. Ban m fè yon ti parantèz ant sa w wè Gazzy ap di w la. Lè menm yon nèg ki, m ap pran foutbòl, paske de foutbòl, m ap toujou pran egzanp sa. Klè, klè. Ki talantye, ki gen anpil talan. Epi w wè nèg la pa bezwen fè anyen non, men. Nòmalman. Li natirèl, kèlkeswa jan nèg la vire, l drible w, epi w wè nèg ki ap goumen, epi w wè. Waw, Gazzy, w ap pale dò, men. Waw! Se sa l ye, ou konprann? So, m panse ke w ap jwenn on nèg, w ap wè mwen menm m toujou konsa, paske, ey, m son chwazi. Tankou jan w renmen di l. Yeah, mwen son chwazi. So, ki vle di, m son nèg ki vag, paske sa k nan mwen an, li pa pou mwen. Exactly. Ou konprann? So, m di w ap wè nèg ki vin atis, ki te toujou vle atis, w ap wè, m ap fè foto, mwen sanble, ou konprann? Mwen menm m toujou anvi salye yon moun avan moun nan salye m. Bon, kòman pou m fè m ap parèt m jwenn ou la, epi paske pou nèg k ap pran pòz atis li a, pandan l ap vin sou ou, wi, ou te deja kanpe la, epi l expect se ou k pou salye l. Sa se makak k ap fèt, monchè. That's crazy. Ou wè jan m ye a, se konsa Bob Marley ye, paske se moun ki ne atis. Ou wè jan m ye a, se konsa Ti Manno te ye. Ou konprann, Ti Manno se pèp. Jan m ye a, w ap wè yon nèg tankou Reginald Cangé. Reginald se konsa l ye. Ou konprann sa m di w, gon seri de bagay Reginald fè wè, se atis la, se konsa l ye. So, m panse ke, epi tou, kòm foutbolè, ou konprann, espri d'équipe, kòmsi m ta di w konn moun, kòmsi so, m panse, men, so, yon bagay vag, men. Yon bagay konsa l ye. Alò, Gazzman, m panse ke gen youn nan bagay, gen anpil nèg lè y ap entèvyouve yon atis yo pa fè, mwen m toujou renmen fè l paske m panse ke chak jou ou wè sa w di a la, m tande w di entèvyouve, pa vre? Gen nèg m nan di se entèvyou ye wi, yo konn ap di a pa. Tèt chaje. Wouyy, pwoblèm. Men nèg yo idyo, mesye. E Gazzy, pou listwa e pou laverite, pou moun k ap gade w la, paske toujou gen moun ki nouvo, ki petèt ki sou telefòn yo y ap pase, epi yo wè, yo pa konn, they don't know who is this guy. E pou moun k ap gade w la, paske se yon bagay k ap rete pou listwa, e pale un peu de ki moun ki Gazzman, kòman w fè vin chante menn, kijan bagay sa fè kòmanse menn? M panse, pou yon moun konn Gazzman, li pa difisil, se yon bagay fasil, paske trè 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 fasil. Nan tout entèvyou m toujou di l, mwen se yon ti nèg nwa tèt grenn, pa kite koulè a foul ou. Konprann? M ap swiv, pa gen pwoblèm. Pot ti papye pou nou, bèl ti madam. Li pral vin avè w la. Pa gen pwoblèm, ok. Madam vin chita non. Tankou m toujou di l, si gen, wi, si pa gen, sa pa nwi paske moun yo toujou konnen se yon moun konsa m ye. Bon, m dezipe m. Madam, madam vin chita bò kot, bò kot bèl atis mwen, tanpri. Tankou m toujou di li, Roody, m se yon ti nèg nwa tèt grenn ki fèt ann Ayiti, nan vil ki rele Gonayiv, nan zòn Raboto. Ou konprann, ti nèg nwa tèt grenn. Manman m se te komèsant, papa m se te chèf foutbolè. Konprann? Bon, kisa l ye? M toujou di l, atravè tèks mwen, w ap konn kote Gazzman soti. E j'ai brûlé les étapes. Di w tout sa ki Gazzman. E m panse ke se sa ke anpil moun renmen Gazzman, twouve yo nan Gazzman, paske lè yon ti jèn kanpe l tande Gazzman ki ap di sou recho lamizè, m konn wè manman m k ap kuit pwoblèm met nan asyèt lespwa pou l pa dekouraje ansanm avè m. E anpil nan atis nou yo, yo pa janm vle di kote yo te ye, kote yo sòti vre, yo toujou vle montre moun ke yo te fèt tou bon. Ou konprann? So, men m panse ke se yon mal nou fè avèk jenès la, lè n ap fè w konprann ke nou te fèt tou bon. Sa w met nan tèt li konsa, l ap di, oh, kyèt, m p ap janm ka nan nivo misye, misye fèt tou bon, m tout bagay. E pa inyore ke Ayiti se yon peyi tiers monde, 95 pousan moun an difikilte. Ou konprann? So, therefore, lè nèg la tande, l ap di, kyèt, men atis sa a te fèt avèk yon kiyè ajan antre nan bouch li. Ou konprann sa m di w, tou bon. Ou konprann? M p ap kay misye. Ou konprann? Li bay dekouraje a. Men lè l tande Gazzman ki di sou recho lamizè, m konn wè manman m k ap kuit pwoblèm. Met nan asyèt lespwa pou l pa dekouraje avè m. Lè m panse m fè mil pa, difikilte kouri dèyè m. Moun ki la pou ta ban m lebra, souvan se yo k bloke baryè m. M pase etap ki pi ba, men m pa t janm pèdi lafwa. Mwen fin konprann lavi a, idyo p ap fè m fè tèt ba. Ou konprann? So, m panse ke la, ti jèn sa a, sa enspire l, sa motive l pou l di, a bon, si Gazzman koulè yo di ki nan nivo sa a, te la, atè a konsa la, ansanm avèk mwen, bon, m ka vin Gazzman koulè. So, m panse ke se Gazzman koulè sa, men li pa difisil. J'ai brûlé les étapes e montre tout moun kiyès ki Gazzman koulè. Ou konprann, se yon nèg, epi Legacy montre moun kiyès ki Gazzman. M panse ke e nouvo tit ankò, Il est où le bonheur? Ou konprann sa m di w, ap fè moun kiyès ki Gazzman. Ou konprann, atravè tèks mwen, ou konprann, ekilib ap fè moun konprann kiyès ki Gazzman. Radio Fusion, Roody Lormera, e li fè egzakteman 7 è 45, e si w apèn branche, e m bezwen di w ki moun nou gen nan kay la, ou wè l deja, e atis peyi a, Gazzman Couleur avèk mwen menm le Metronome Roody Lormera dans le show le plus chaud de toute la Floride 238. Alò, e atis peyi yo k la avè m, e Madam Nadia, bonsoir e bienvenue, kòman w ye, w anfòm? Mèsi, m anfòm, m anfòm. Mèsi paske ou envite m aswè an. Se yon plezi pou m la avèk nou. Aswè ansanm avèk tout superstar Mesye Gazzman, youn nan favorit mwen yo, paske m renmen tèks mesye yo. Se youn nan bagay m ka di ke lè m ap tande mizik, premye sa m tande anvan ke m tande konpa, anvan ke m tande rhythm nan, se tèks yo m tande anvan pou m konnen si pou m kontinye tande l ou pa. Donk, felisitasyon, m kontan la, se yon onè pou m la ansanm avèk nou aswè a. Mèsi pou envitasyon. Èske ou gen kesyon pou atis la mwen, tanpri? Mwen gen yon kesyon pou li. Mwen konnen Gazzman depi nan, mwen wè l yon fwa deja nan, mwen kwè se te, kòman djaz sa te rele ankò? New Look? New Look. Se te premye fwa ke m te wè Gazzman nan yon live nan youn nan club ki t ap fè mizik. E kesyon m ap mande Gazzman, e de Gazzman sa m te wè an, de Gazzman sa m te konn tande an, avèk kounye an, e gon on vrèman on gran chanjman ki fèt ke m apresye anpil. Kisa k pote chanjman sa? Bon, premye bagay la, nou grandi. Paske nou pa ta ka rete menm moun nou te ye nan New Look lan. Nou kapab di, bon, sa se 10 an aprè, oubyen menm aprè depa m nan New Look, depi sou 1 an aprè, avèk albòm Misyon, moun te gentan wè chanjman. M panse sa k pote l, bon, fò nou grandi epi tou, m vin gen plis responsablite nan sans atravè moun k ap tande m, avèk mesaj ke moun expect de mwen menm. So, m panse ke avèk Disip ke nasyon an vin benefisye atravè tèks mwen. Paske pa inyore ke si m te nan Nu Look, toujou gon pakèt mesaj, lè n pale de ekilib, j'ai brûlé les étapes, ijans, San manti, 1804, Bòpè pa papa, Madanm mwen te mèt pa bon, gon pakèt. Ala djaz gen mizik papa. Si m te gen pouvwa lavi, konprann, il est où le bonheur. M panse omwen si m te nan Nu Look, gen yon 30, 30 bèl mizik ke moun ta dwa pa t ka jwenn paske pa inyore ke te gen yon maestro ki t ap pwodui, e lè l pwodui, bon, te toujou vle pwodui pou tout djaz la, ki nòmal, paske bon, se sa l te ye, paske, but, m panse ke avèk Disip, avèk Gazzman, ki gen libète d'expression pa l, atravè tèks, m panse ke nasyon an, jenès la sitou, benefisye, paske m pa kwè ke jounen jodi a la, yon mizik tankou Bonbon siwo te ka mennen Gazzman yon kote. Exactement. Men, se boule etap. Gwo tèks, gwo tèks. Ap mennen Gazzman pi lwen. Gwo tèks. Sa fè plezi pou wè ke genyen atis toujou k ap pwomote yon seri de valè moral toujou ke nou pèdi o fil dè zane ki sot pase yo la e ke nou vrèman bezwen, espesyalman w ap gade kisa k ap pase dan lemond e nan peyi pa nou tou Ayiti. Donk se jan de bagay sa yo ke nou bezwen plis atire, nou bezwen pwomote bagay sa yo plis e m ap fè Roody Lormira you know, konpliman paske mwen wè ke li dirije tèt li nan direksyon sa kote ke l ap pwomote de bagay de valè ki pou vrèman bay jèn nou yo, bay moun k ap gade yo on egzanp, on kote ke yo ka tire on bagay, menm lè yo dekouraje, on bagay ki pase nan lavi yo ka tire on leson nan sa, yo ka jwenn on tèks ki pou remonte yo. Sa fè m plezi anpil. E bèl kesyon madam Nadia Assad. E Gazzman, talè w sot di yon bagay e lè w te nan Nu Look ou te gen yon maestro k ap pwodui, men mentnan kounye a Gazzman mèt djaz, ki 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 eksperyans, ki ki kisa, ki difikilte w kontre menn avèk lè w te ou pa t mèt djaz men kounye a ou responsab yon djaz, kèlkeswa bagay la, it's you man, it's Gazzman, e ki ki kijan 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 w pran responsablite sa, ki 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 headache ki gen ladann menn nan fè djaz la menn? Mwen m pa janm rele anyen headache, ou konprann sa m di w, tout bagay ki rive, ou konprann sa m di w, pa gen k fasil. Ou konprann sa m di w, it's tough. Ou konprann sa m di w, lè nèg ap pale de djaz, mèt djaz, mèt djaz, ke this that, mwen m toujou ankouraje nèg fè djaz. Epi, w a konnen fè djaz pa fasil. Ou konprann? Li pa fasil. E m panse se vi a menm an jeneral pa gen k fasil. Ou konprann? Men lè, lè, nan djaz menm, lè ke ou gen kòmsi m ta di w 10 a 12 moun ke w ap jere, e chak moun gen yon tanperaman diferan. Nèg la ka soti avèk pwoblèm li lakay li, epi se sou do Gazzman li vin lage l anndan djaz la. Ou konprann? So, se toujou mèt djaz ki responsab. So, m panse ke se yon responsablite ke mwen menm, bon, m pran, paske, hey, as far as pou production, se mwen ki pwodui pou Disip de premye, sof ke premye albòm Disip ke m te fè ansanm avèk Lapòt. Men m poko janm fè yon album avèk Disip ki pa gen hit paske bon se sa, premye album Misyon, mega hit, Bòpè pa papa. Epi bon avèk Viktwa, Klere yo, kounya la, Loreya. Mwen menm m se yon elèv Ti Manno. Mwen se yon elèv Michael Jackson. Mwen se yon elèv Alpha Blondy. Mwen se yon elèv Bob Marley. Tankou madam Nadia Assad e sot poze m kesyon sa la, e se tèks. Ou konprann sa m di w, se tèks yo ki mennen ale. Mwen menm, mwen menm si se pa t pou biznis gon seri mizik love, li fèt. Fòk li fèt, li fèt paske gon tandans se sa ki mache. E m toujou di moun sa, mizik love se bagay ki pi fasil pou fèt. Paske se menm plen yo, Jerry Doudou, Souvala, depi w ale a m pa ka manje, m ap dòmi, ou konprann sa m di w, ou konprann m pa bwè. Ki se yon pakèt manti, paske w t ap mouri. Ou t ap mouri brother. Ou konprann sa m di w, se yon pakèt manti wi. Wi, se sa nou bezwen, dèfwa nou bezwen ti manti yo tou, plis ba nou l. Wi, but mwen menm, men diferans nan tèks mwen menm lè m ap ekri mizik love, w ap wè ke m plis met fanm an valè. An valè, yeah. Ou konprann? Olye ke m plenyen, this, poukisa w fè m sa? E an reyalite, mwen menm se gason, m ap di w klè. E nou k fè fanm yo mal plis wi, mesye. Pa rantre nan sijè sa non. Non, ah. Don't start with that. Se nou k fè fanm yo mal plis. Se nou k toujou ap bay manti. Ou konprann sa m di w? 2, 3, 4 fanm adwat agoch nou genyen. Ou konprann? E m toujou di sa, mesye. Majorite fanm bon, m pap di tout, men 95 pousan fanm bon. Se jan ke ou trete l la. E jan n jere yo. Sa yo resevwa, donk yo jwenn li back. Vwala. Ou ka pran fanm nan yon kafe, epi ou vin fè l tounen yon bon fanm. Ou jere l yon lòt jan. Se jan ke ou trete l la. Se nou pwoblèm nan. Ou konprann sa m di w? Gazzman Couleur, Roody Lormera, Nadia Assad. Men se sa k fè w wè nan tèks mwen, mwen menm, m toujou mete fanm an valè. Tankou lè lòm pran bòpè pa papa. Ou konprann? E lavi timoun yo. Lè w pran madanm mwen te met pa bon, kite l la. Ou konprann? Ou konprann? So, ou konprann? Lè w pran mizik tankou, m pa t panse m t ap jwenn yon moun tankou w, malgre nan vi m pran anpil kou. Cheri, si m te lanmò, m pa t ap janm touche ka. Sa se gratitid. Ou konprann? So, lè w pran yon tèks ankò tankou, m ap divòse. M ap divòse. Ou konprann sa m di w? Gwo bout mizik. Wè, ou konprann konsèy manmi, papi, mwen te neglije. Ki fè jounen jodi m an difikilte. Ak desizyon mwen te marye, paran m pa t aksepte. Ou konprann? Ou mete fanm nan kòmsi kon bagay k ap fè l mal. Yes, exactement. Lè w pran yon mizik tankou e mwen p ap twonpe w. Lè w di fi a konsa, mwen jwenn anpil moun sou wout mwen. Toujou ap mande m renmen. Gwo bout mizik. Lavi m deja nan men w, mwen pap devye chimen m. Se pou ou sèl mwen ye, ak tout senserite. Ou mèt met konfyans an mwen, m avè w jiska lafen. Ou met moun lan konfyans. Ou konprann so. Ou konprann valè. Men se cho. Wè, men se lè pou chita, pou di bon, m pral ekri yon mizik tankou Legacy. Ou di m pral ekri yon mizik tankou Je brûlé les étapes. Ou di m pral ekri yon mizik tankou Rete fidèl. Gazzy, e fon ti kanpe lè w di Legacy a paske yo di m ou fè anpil fot nan mizik sa a. Ban m wè si se vre. E mizik sa a menn, Legacy, e ou sot manyen l menn, e mizik m pi renmen menn ou chante menn, mizik sa a gwo bout mizik, lè w pale de Legacy menn, mesaj sa yon bagay anraje nèt menn, e ou pale de pwoblèm sosyal, jan peyi a te ye, E sa n te konn genyen, sa n pèdi, sa n pa genyen ankò. Mizik sa a menn, e kijan w santi w lè w ap chante mizik sa a menn? Bon, e yon mizik tankou Legacy, tankou m di la, se yon seri de mizik, se yon seri de tèks ki sot anwo. Yon mizik ki sot anwo, paske ase souvan, modèl tèks sa yo lè m ekri yo, se pa kòmsi m ta di w m chita m di m pral ekri yon mizik, m pral ekri yon tèks a karaktè sosyal. Ou konprann? M pa janm fè sa. Majorite mizik menm ke m ekri, se pa M pako janm chita m just di bon m pral ekri, m pral fè sa, non. Ou m andwa ap pale avè w la, ou di yon fraz epi bon fraz la li rive sou mwen epi m kapte l. Epi aprè m al chèche ba l melodi. Oubyen tou m andwa chita la epi yon melodi ki sot anwo l pase nan tèt mwen. Epi w lage. Epi m kapte li epi m chèche mete pawòl sou li. Ou konprann? So, it's one way or the other. Ou konprann? So, M panse ke lè moun, tankou m di la, m son chwazi, so m pa chèche. E kon w te di, ou di m fè fot nan mizik sa, bon. Wi, ebyen m ap chache, m retande mizik sa, m tande l over and over. I don't know. Bon, m panse ke. Ban m poze yon ti kesyon. Fot kisa, de fot kisa w pale anvan ke w kontinye? M pa konnen, m tande yo di mizik sa. Pou m konnen si pou l di, si pou l bay yon repons ou pa. M tande yo di mizik la chaje fot, m ap chache l, m tande l over and over, I don't know. M pap bay repons. Bon, kite, kite. Gon seri de bagay yon moun di, ou konn kisa k pase, moun nan bezwen pran woulib. Li bezwen yon fèm, li chèche yon bagay. Li voye sou do misye, kounye a si misye reponn la, kounye a ou ba l 10 milyon fèm. Non mwen m pa may bay moun fi non mwen menm. Ou mèt kite l la paske I don't understand paske yon mesaj konsa. Non m dakò, m son moun ki renmen fè byen, m son moun ki renmen ede moun wi mwen menm. Sa m di w, si yon moun sa fè idyo w ap jere, m ap jere w, m ap ba w vi w, m ap ba w vi w pou sa, pou jere afè idyo w. Paske mwen m son moun ki renmen fè byen, m pa pwoblèm sa. Kite m di n byen, e madanm, premye bagay, anpil moun ou di, kite m di w, ou konnen l. Ou wè mwen menm k ap chante la, kòmsi m nan di w, nòmalman, m panse ke yon moun ta sipoze bat bravo pou Gazzman, paske lè m di w tout tan, paske jan m ap chante la, mwen yon nèg ki kite, m kapab di m kite Ayiti 14, 15 an. Ok 14, 15 ans. A l'âge de 14, 15 ans oubyen 14, 15 ans de sa? Bon 15 ans. Non, non, 14, 15 ans. Li kite Ayiti. Ok, ou kite Ayiti. Konprann? So, epi yon nèg ki gen plis de 30 ans ap viv nan yon peyi anglofòn. Pa vre? Se Etazini. E k ap pale anglè chak jou, ki pa pratike. Konprann? So, m panse ke Lè yon nèg tankou Gazzman ap chante, tande diksyon Gazzman, epi w ap tande atikilasyon Gazzman, se pa atikilasyon non, tankou idyo yo ap di. Se pa atikilasyon non. Se w tande, lè w tande atikilasyon Gazzman. Kòm yon nèg ki gen 30, plis de 30 an ap viv nan peyi anglofòn pou tande jan Gazzman ap chante la, m panse se bagay pou tout moun ta bat bravo pou sa paske nòmalman Pòtoprens so hey, ou konprann, so li pa fasil men paske w nan yon peyi kote w ap pale anglè tout tan e nou konnen anglè a se yon lang ki sou moun. Ou andwa ap pale nenpòt lang la epi l rantre ladan. Li rantre ladan dirèkteman. E moun di enteresan w ap fè. Moun ap panse, ou konprann sa m di w ke se enteresan w ap fè. So m panse ke nòmalman, bon, Dieu merci ke gon bagay ki di w tankou m t ap di w gran frè m se Sonj. Epi Dadou Pasquet gon bagay li di non mizik eksperyans toujou bon nan lavi. E aprann byen pou pa janm bliye, m panse se sa li ye, paske Dieu merci m te ka di bon menm lè m kite Ayiti jèn, tankou mwen menm m se yon nèg ki desann sètifika a laj de 11 an. So ki vle di gen bagay ke menm lè m fè yon pakèt tan ke m pa pratike, men ki ka toujou la, men gen bagay, ou konn solo nèg di bagay sa, ou konn. Ah men se sa m ap di w lan wi, se yon kesyon de edikasyon, se yon kesyon de konpreyansyon, jan moun nan gen yon seri de bagay ke li asimile. Moun nan k ap di w pa atikile a, epi li menm l ap di w Atikilasyon. Enben se sa m di w, se yon kesyon de edikasyon. Se sa. Ooh pwoblèm. Ou van idyo nèt. Gon kesyon de va, gon kesyon de jalouzi tou. Fò pa bliye sa, staj sa. Non, Moun nan li ta renmen nan plas ou non, m panse ke nan nivo Gazzman ye a, Gazzman pase de prezantasyon ki kesyon de view moun vle papa, m ap ba w view paske mwen m se nèg ki pa chich, m se tout sa m gen pou mwen. Ou vle view? M ap ba w view. E madam Nadia Assad, ou te di ou gen kesyon pou Gazzman? Kenbe ti fraz sa mwen, ou vle view? M ap ba w view. Kesyon m te genyen pou Gazzman, m ap tande vwa a, m ap tande melodi k ap sòti anndan vwa. Mwen pa tèlman bon nan kesyon e mizik e mo ki vrèman ta kab apwopriye a sa m vle di an. Kankou m ta di w, vwa sa m ap tande an, li pa bezwen mizik. Pou, non, non, se serye, li pa bezwen mizik pou li vibre, pou l fè travay ke l ap fè a. So, depi ki lè w kòmanse chante menm? Bon. Mwen menm, depi m timoun, m sonje depi m timoun, m pral lekòl. Ou konn Ayiti, m te konn al lekòl 2 fwa pa jou, 8 è di maten pou 11 è, epi aprè ou kòmanse a 2 è pou 4 è. Ou konprann? So, m panse ke se depi m timoun lekòl, m sonje lè nou kite lekòl a 11 è, toujou konn gen emisyon radyo 10 è pou midi, epi a midi, chansonèt fransèz pou 2 è. Ou konprann? Depi mizik lan sòti, yon mizik tou nèf sòti, mwen menm m sot lekòl a 11 è, distans pou m retounen lekòl a 2 è, m gentan konnen l. M gentan konnen l. Ou kopye l nan papye, aprann pa. M gentan konnen l. Kounye a m rive nan klas la, se li m ap chante. Ou konn sa m di w, sa m pral resite lekòl la, m gentan pa kè, epi bon, m avanse. Men so m panse ke mizik lan sanm, epi. Egzakteman, egzakteman. E bon, leve, m leve, ou konn sa m di w, Gonayiv, kòmsi te gen bò lakay mwen, bann ki rele Labranch Emab, ou konprann sa m di w, bann ki rele Tato, ou konprann, e Grap Plezi, Afrika, ou konprann, so, m te toujou, se te de bagay, e foutbòl, foutbòl epi mizik. Definitivman, ou ka wè ke li nan san w, li sòti vrèman, li byen sòti atravè mesaj lan, atravè de vibrasyon ke ou tande nan vwa a, se yon bagay ekstraòdinè. Mè felisitasyon, mè felisitasyon. E alò nou gen avè n Gazzman Couleur, Woody Lormira e futur commissioner e Nadia Assad ki nan kay la. E pa bliye mezanmi 19 oktòb Radio Fusion Klass Kay Kay Klass kite n di e sponsor ofisyèl Woody Lormira e thank you Gama Gama Top Barber Shop e Gazzman fò w vin fè cheve w nan Top Barber Shop ou genlè poko janm vini non. Bon. Fò w vini wi. E granmoun si ou pa ka ou pa ka gwo babè konsa kremon konsa ou poko janm pase nan kay la. E pou vin kot Gama. Si Dieu veut, ok? Lakay ou. E e. M pa tande non. Ah pa tande se menm. W ap fè yon bò la, m ap fè yon bò. On prensip li ye. E Gazzy, e pale m de mizik sa menm. Fè yon ti tan mwen e. Gazzman, pandan n ap pale la, ou fè yon pakèt gwo mizik, man. Ou chante yon pakèt gwo mizik nan karyè w, man. E mizik sa ki se yon bagay anraje. Pale m de mizik sa. Ban m fè w fè yon ti tande l, paske m p ap di anyen, ban m fè w fè yon ti tande l pou moun yo ka tande l tou, mizik m ap pale. E yon gwo mizik, eritaj konpa. E jis avan m al nan kesyon m bezwen poze w la, poukisa ou pa janm envite Frero Jean Baptiste, man? E non bal pou depoze a mizik sa man. Gwo mizik man. Ah konesans mwen menm pou di. Ou konnen e frero m envite frero nenpòt 2 fwa deja. Ou konprann men se pa fòt li. Paske frero pa tap janm di m non pou l pa vini. Akoz de travay misye. Dèfwa li konn sot travay ta epi tou li pa gen tan e frero se yon pwofesyonèl. Misye di gaz m pa vle vini monte sou sèn nan san m pa pratike ak djaz la. Ou konprann paske ke m respekte, ou konprann so e travay misye dèfwa, ou konprann so pou grann premyè nou New York, m te envite frero, malerezman travay li ankò, li pat kapab ale paske se te yon vandredi nou t ap jwe, e misye pat ka ale epi grann premyè nou Miami tou, m te envite misye tou, frero pa nèg k ap janm di m non pou anyen, si w wè l poko fè l, se paske bon paspò. E freo nan menm. So misye di m Gazzman anytime li gen li free, konprann l ap vini paske freo se yon chantè, se yon chantè ke m renmen. E se yonn nan rezon ke fè e misye m te fè chwa misye nan mizik sa. Men fò m di w mizik sa tou e paske freo se yon trè trè bon chantè paske Mizik sa lè m fè mizik sa e k ap pale de e se de ene nou paske fò n pou eritaj sa mwen menm mwen te jije ke l nesesè e pou m di ene nou yo mèsi lè n pale de ene nou yo n pale de Monm Jean Baptiste, Robert Sicot, Òkès Israël sa e Jazz des Jeunes, Frère Jean, Tabou Combo, System Band, Magnum Band, le grand Dadou Pasquet, nou pran Bossa Combo. Li te enpòtan pou m fè yon mizik nan kalib sa. Kalib sa. E premye moun te fè chwa ki pou chante mizik sa, paske m te bezwen yonn nan ene nou yo, kòmsi ta di w nèg ki fè, se pa nèg ki nan jenerasyon sa avèk mwen non. Ki pa pase non, nèg ki make mizik sa, se te Cubano. M te chwazi pou chante mizik sa avèk mwen. Paske Cubano, godfather of compas, Se yo k fè chemen pou nou. Se yon nèg m tèlman renmen. Men malerezman, e nan moman ke m te rele misye pandan tout yon mwa, misye te gen bagay pèsonèl li l ap okipe, misye t ap vwayaje, e pèfòme, epi lè misye New York tou, gen bagay pèsonèl li ke l t ap jere. Misye te di m, a Gaz, m t on ti jan okipe, men m konnen albòm ou gen pou l sòti, m pa vle mete w sou poz. M dwa, m pa ko konn kilè m ap gentan, ou konprann, so, m konnen fò albòm mwen soti, li m pa vrèman disponib. Lè misye vin di m l ap disponib lan, se sanse, se t ap jous an jiyè e albòm lan te sipoze sòti an jen. M di a bon, si l pa Cubano, e nan jenerasyon sa la, paske m toujou di l, gen nèg k ap chante, men gen chantè. Freo son chantè. Palito de Coco chante. Wè Palito de Coco chante. Ou konprann sa? Polky chante. Ou konprann sa m di w? Apa e Papi te fè hit a Babay Nicole. Babay Nicole. Ou konprann sa m di w? So entèl chante. Wi, entèl chante. Ou konprann sa? Ki vle di nenpòt moun ka chante. Men, ou konprann sa m di w? Ka gen fanm, men pa gen, pa gen fanm nan. Se pa gen anpil fanm nan kalib sa. Nadine Assad. Wi, wi, nan jan Nadia kanpe la. Jan Nadia alò, Nadia Assad. Ou konprann sa? Sa byen pase. Ou konprann, gen fanm. Ou konprann, ou konprann, gen anpil fanm. Anpil fanm. Pa gen. Gazzman renmen sa l wè a. Ou konprann, so, m panse se menm jan avè, pa gen moun k ap chante, paske anpil moun chante. Men gon diferans ant moun k ap chante ak chantè. Pou wè m soti m fè chwa Cubano ki pou te chante mizik sa ansanm avè m. Akoz de bon misye pa t disponib nan moman an, si w wè m sot nan Cubano epi m chwazi Freo Jean Baptiste. Se ke Freo se yon chantè. Ou konprann? E wè misye chante la. Wi, misye byen pase, misye depoze, misye delivre, misye vann tèt li e yon lòt fason anndan gran mizik la. Paske pandan m nan albòm Loreya, gwo albòm e pou anpil moun, e albòm sa ki deja albòm de lane. E pale m un peu non de gwo tonton albòm sa, Loreya. Kot tit Loreya a soti menn? Talk to me. Menm a, e pou n kontinye ak Loreya, menm avan tou ke lè m di, lè m chwazi Freo, gen lòt nèg tou m te ka chwazi E Drasso, lè m pale avèk Drasso, m te fè chwa Reginald Cangé tou pou chante mizik sa ansanm avèk mwen. Lè m pale avèk Drasso, men ou konnen Reginald gen mouvman Jazzy l ap regle. Jazzy ke l ap regle. Konprann, misye nan studio anpil, ki pa t disponib. M te fè chwa Pipo tou. Men ou konnen Klass nan menm moman nèg yo t ap travay albòm, kòmsi m ta di w gen bagay nèf k ap pral sòti, ou konprann sa m di w, paske lè y ap sòti bagay nèf, vwa l pa vle la, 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 ou konprann sa m di w. Men èske w te kontakte misye, l di w non, oubyen ou te panse avè l, men w pa t gentan kontakte l? Pipo? Pip de Pip. Non, m pa t kontakte Pipo, men m te pale avèk moun, si m epi m gen nimewo Pipo, si m gen nimewo m, so, ou konprann, so, li pa yon pwoblèm, men m panse ke e ak moun kòmsi m ta di w m konnen misye t ap travay tou e mwen menm m konnen lè yon atis ap travay lè yon atis ap travay e vwa w pa ka flannen avan pwodui ke w genyen an pa l la ki priyorite k ap pral sòti sa se si so se sa m panse ke Reginald Pipo te kapab sa Freo fè la nèg sa yo te ka fè l te ka fè l alò pou Loreya pou Loreya pale m kote poukisa e ou rele albòm nan Loreya e jis avan nou elabore sou gwo tonton albòm sa menn. Loreya se yon albòm nou an 2019 se yon albòm ke m kòmanse travay Klere yo te sòti an 2016 me 2016 m kòmanse travay sou albòm Loreya depi desanm 2016 paske mwen menm granmoun toujou di w se pa lè dòmi nan zye w pou ranje kabann ou konprann so m kòmanse travay Loreya depi 2016 an 2017 ete 2017 m gentan wè ki kote m ye epi an 2018. Epi lè m gade nan mi an epi m wè chema kote loreya albòm nan ye, m di bon albòm sa la, l ap loreya. Paske nivo kote m ale avèk albòm sa, m wè ke nan nivo pwodiksyon, òkestrasyon, aranjman, e tèks, konprann, m di Pou mizik m wè kap sòti la jodi a m pa kwè nèg yo prale nan nivo kote m ale a paske tout nèg pral di son risk. Konprann? Eh bon. Paske nèg yo nivo a tèlman wo anpil moun di son risk ke Gazzman pran. Konprann? But hey, byen toujou prime. Byen toujou prime brother. Paske manman m toujou di m sa. Depi w fè byen ou pwoteje, byen toujou prime, w ap genyen kanmenm. Sa se si, sa se si. Konprann? So m panse se sa ke Loreya, lè w pran Loreya albòm lan. Loreya, Loreya, se yon albòm de 1 a 14, no skip. E de 14 a 1, no skip. So jan w vire Loreya w tounen, w konprann? So se yon albòm, kòman moun yo, gade kòman m bliye mo a mesye. Pa vin fè m bay mouvman entèl la non. Non, nou p ap ka lage l konsa. 14 e 14 a. Alò, e fò m di moun yo ke e sa w di a l tèlman klè a, e Gazzy gen anpil moun ki di sa, e lè y ap tande albòm Disip sa k se Loreya, li k lage l, epi mizik lage. E konsa tou gen anpil moun ki gen grenn mizik pa yo, yo renmen tankou mwen menm mizik sa menn. E ki son mizik move move men ki pou mwen menm e ki se youn nan hit yo paske album sa tèlman gen hit ladann papa yon bagay move wi e gwo mizik e mizik move move e Gazzy pale m de sòm 150 paske gon seri de bagay ou di anndan mizik sa menn bagay granmoun nèt menn talk to me menn oh Gazzy ap ri. Gazzy a kontan. Gregory disip wouj. Wi. Ou nan benw. Wi Gregory nan benl Gregory kontan. Gregory di mizik sa depi lap tandel fòl pran 2 3 shot. Ou pa ka ou pa ka tande ou pa ka mizik sa senp menm. Mizik sa. Fò gen bagay nan menw. Li pa senp ditou. Kon nèg ki di Mizik sa son envizib. Non e Gazzy ou tèlman pale mwen menm ou tèlman desann nan kilti nou de sa n ye tanke moun menn pou vann mizik sa menn ou pa anraje menn e ki se ki se la kilti ayisyèn menn ki se nou menm menn e ou pase wo ou desann ba tou at the same time pou fè moun yo konprann kiyès nou ye tanke pèp menn. Mizik sa e tankou n di la men mizik sa se linivè paske kisa li ye lè n pale de mizik sa. So, se nou menm. Se tankou w t ap di a la, Sòm 150, se nou menm. Se kilti nou. E kèlkeswa relijyon nan, Sòm 150 se ou menm. E sa k fè n di Sòm 150 se linivè. Paske kisa n lè n di nan mizik sa? Mizik sa li pou lesyèl, li pou lespas, li pou latè o. Mizik sa li pou lèzanj, li pou lèsen, li pou ginen yo. Mizik sa pou tout metrès, li pou tout rèn ak jeneral yo. Mizik sa pou tout lakou, l pou tout kafou e l sot nan nanm nou. Sòm 150, Louis Segond, Sòm 150 vèsè 6. Louis Segond di w tout sa ki respire louwe Letènèl. Sòm 150 vèsè 6. Se sa k fè hey, hey, ou konprann, so pa poze m kesyon paske mizik sa, se klè ke lè w pran yon nèg tankou Evens Jean ki pale w de mizik sa, kale, kale egzakteman kote mizik sa, mizik sa se yon metafizik. E m panse ke misye di sa tou, se yonn, anpil moun di sa. Wè pran nèg tankou Philippe Saint-Louis, Kòmsi Nado, nèg tankou Jesi Selikou, yon pakèt gwo gwo tonton animatè, nèg tankou Guy Wewe. Kòmsi sa yo nèg k ap fè analiz mizik ou menm la tou. Ou konprann sa m di w? E ou di kòmsi se mizik sa e yon lòt nivo kòmsi gen anpil moun ki menm di w, ki menm di w, eskize m, depi ke se yonn nan pi gwo tèks. Yonn nan pi gwo tèks ke konpa dirèk janm konnen. Ou konprann? So, se yon mizik k ap di w, ey, granmoun yo ale, espri yo toujou la. Timoun yo fin pati, men zanj yo pa janm fon pa. Menm lè zèb plen basen an, sous yo toujou la. Pyebwa yo seche, men yo p ap janm tonbe. Sa se nou menm, sa se lakou nou, sa se bitasyon nou. Menm lè baryè a kraze. E se pati sa menn. Wè, la, wè sa. Miray la te mèt kraze. Move zèb travèse. Wè, wè, wè sa, pati sa, kisa l di? Menm lè baryè a kraze, move je p ap ka antre. Miray la te mèt panche, move zèb ap travèse. Wè la, sa se kwayans ou. Paske moun ki levanjil la, ki pannkotis, ki temwen de Yewova, ki kwayans li ap di l, wè menm lè baryè a kraze, Granmèt la la ou p ap ka antre. Ou p ap ka antre. Ok, moun ki vodouyizan, moun kèlkeswa sa li kwè ladann nan, l ap di wè, menm lè miray la panche, move zèb p ap ka travèse. Konprann sa se kwayans ou. Konprann so se sa k fè mizik sa di w e m douvan je yo la adje yo pa ka wè m vre. Lè m pase monte yo di mwen pase desann. Mwen se pitit Granmèt la. Fon ti kanpe la. Men tann mwen tann mwen tann mwen men li p ap janm abandone m. Konprann anyen pa di sa hey ala m s on eritye. Wè se pitit Granmèt la. Lè w di konsa ou pase moute ou pase desann nan menn. Sa se nou menm toujou w ap pale la. Wè sa se nou menm paske nou menm menn. Lè w inosan. E sa k fè gon kote nan mizik la m just di e e se lanmou k kòmande e lanmou k kòmande inosan pwoteje Granmèt la dirije. S on mizik tout fraz ladan l fèt an 3. Konprann? Ou ale mizik sa li pou lesyèl, li pou lespas, li pou latè 3. Mizik sa li pou lèzanj, li pou lèsen, li pou ginen 3. Mizik sa pou tout metrès, li pou tout rèn ak jeneral yo 3. Mizik sa pou tout lakou, pou tout kafou sot nan nanm nou 3. Konprann? Mal ankò mwen just di e e e e e gen moun ki di ke m son rasta, gen moun ki di ke m pa nòmal, gen moun ki di ke m son sanba 3. Se lanmou k kòmande, inosan pwoteje, Granmèt la dirije 3. Konprann? So m panse mizik sa epi lè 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 w just di se sa, ou konprann? Se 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 tankou m t ap di w, e m douvan je yo la, ala yo pa ka wè men, yo pa ka wè mwen. Rezon paske lè w inosan ou pwoteje, lè w pase monte, y ap di w pase desann. Paske w inosan, ou pwoteje. Anyen pa ka rive w. Anyen pa ka rive w paske nou se pitit Granmèt la, men li p ap janm abandone nou, se pitit Granmèt la. E Granmèt la, menm Granmèt la li menm, li pa di w je suis le roi non. Li di w je suis le roi des rois. Paske l rekonèt ke gen lòt wa. Ayayay. Li pa di w, ou konprann, I'm the king. Li di w I'm the king of kings. Ou konprann, so se yon metafizik, men kèlkeswa sa moun ap di, ki kote Gazzman ale, ki kote Gazzman, non, pa poze Gazzman kesyon. Louis Segond, Sòm 150, vèsè 6, tout sa ki respire, louwe Letènèl. Se sa. Se sa. Alò, e. Ou louwe l avèk gita, tout sa ou vle. Tout bagay, tout jan ou louwe l, li renmen lwa l. Exactement. Yeah. Alò, wi, non, la, sa la. Alò, men, e konsa, e konsa nou oblije, e konsa nou oblije vann atis nou yo. E konsa nou oblije vann atis nou yo, e konsa nou sipoze ba yo love la, e konsa nou sipoze. Alò, ou konprann. Ou wè, men diferans. Ou konprann yon mizik konsa. Philippe Saint-Louis konprann yon mizik konsa. Guy Wewe konprann yon mizik konsa. Evens Jean konprann yon mizik konsa. Yon pakèt animatè, tout moun a nivo konprann yon mizik konsa. Men l ap fò difisil pou yon idyo konprann yon mizik konsa. Enben, bon, se sa, se nan sa ke m te pral poze kesyon. Gade yon kout pik. Fòk gen nivo pou konprann yon mizik konsa. Non, gon minimòm. Gon minimòm pou genyen. Kounye an se la ke kesyon ke m te pral poze Gazzman nan. E minimòm nan, eskize m. Fòk la majorite an pòt wi papa paske fòk li omwen a 51 paske si l balans papa ou pap konprann li non si se 50 50 li ou pap konprann li non. Pwoblèm. Ou konprann? Pwoblèm. Paske fòk li omwen 51 paske la majorite ou konprann 50 plis 1 la majorite an pòt. Ou konprann paske ou pap konprann. Pwoblèm. Idyo pap ka konprann mizik sa menm. Ou konprann? Nan menm ribrik sa ke w ap pale an men kesyon ke m te gen pou ou. Ou menm antan ke Gazzman, ou rive nan pozisyon sa ke w ye la kounye a la. E m ap pale de artistikman, m ap pale e spirityèlman. Sa m ap tande an la montre m ke ou nan lòt nivo ki totalman diferan de yon seri de moun sa yo ke w ap pale la. Egzakteman. So, ou menm ki nan pozisyon sa la kounye a, ke mwen menm mwen panse ke se pwoblèm sa, youn nan pwoblèm ke nou genyen nou menm nan lakay pa nou, kisa w panse w ka fè, paske li pa fasil, kisa w panse w te ka fè pou menm si lòt moun yo pa ta ka nan nivo w wi, men at least pou yo te ka gon ti konpreyansyon edikasyonèlman nan sa ke w ap fè pase an. Paske m panse ke nan sans sa a, li te ka pote yon limyè pou jèn yo, pou tout moun sa yo ki yon ti jan pa nan menm nivo ansanm avèk ou, pou yo te ka at least wè si yo te ka fè yon ti vanse ki te ka ede kominote nou an. Ou wè ou menm Nadia, ou fò pase fò dimanch. Fò pase fò dimanch. Paske ou wè kesyon sa w poze m nan la. Ou wè kesyon sa w poze m nan la, avan m vin la, Roody t ap pale avèk mwen sou yon fòm, yon kesyon konsa, kòmsi nou t ap pale de kisa k gen pou fèt nan biznis sa, pou n ale, pou n avanse vè pozitivite. Egzakteman. Sa w di a la, se egzakteman, jodi a m kapab di mwen la, paske w konprann n ap tou ouvri parantèz sa pou n pale de sa. Se pou n konbat medyokrite nan biznis lan. Afè kòmsi m ta di w moun ki pa kòmsi ki pa gen yon minimòm epi se yo ki nan biznis lan k ap pale pou nou, non. Mwen menm, m fè yon chwa. Paske gen bagay, gen yon seri de moun se nou k kreye yo. Men si se nou k kreye yo, nou ka detwi yo tou. A men se menm jan politikman palan. Konprann? Ou eli yon moun, li pa bay sa pou l bay lan. Bon, nou pa pral di detwi. La manti sa ale pi lwen. Nou ka stop yo. Stop li, yeah. Konprann? Nou ka stop yo paske nou pa nan detwi a. Se nou k pwodui yo. Konprann? Nou kapab stop yo. E mwen menm m konnen lè yon nèg pran chaj e pou l fè yon revolisyon, se pa li menm k ap pral viv li. Konprann? Thomas Sankara te fè yon chwa e Burkina Faso e pou l fè yon revolisyon, li pa la jodi a. Konprann? Men, e jounen jodi a ou kapab wè Burkina Faso gon lòt jan ke l te ye menm, li vin ye. Mwen menm kèlkeswa revolisyon m ap fè a la mwen menm nan mizik lan, mwen menm, mwen menm m p ap Thomas Sankara fò m la pou m wè l. E m ap wè l. Jounen jodi a, kisa l ye? Ou gon pakèt jèn ki vle antre nan biznis lan. Men ki gen talan. Men lè w pale avèk jèn yo, nèg yo di, a monchè, jan m wè biznis la, jan m konn ap tande nan radyo, konn sa bagay, a m pa vle vin met tèt mwen nan bagay sa. Konprann? Paske se sa y ap tande nan radyo. Paske lè yon moun kanpe nan radyo, kiyès l ap pale mal? Se Richie. Se Gazzman. Se Richard Cavé. Se Jean Max Valcourt. Se Shedley. Se Pipo. Se Reginald Cangé. Se Dener. Ou konprann? E se Ti Joe. Se Roberto. Seri de moun, se Gracia Delva. On seri de moun ki fè nan biznis lan kòmsi on pakèt ti jèn gade nou, kòmsi m ta di w, Nou enspire ti jèn sa yo, nou enfliyanse yo. Kòm icon, epi se nou menm, epi yo tande on seri de moun san nivo, on seri de idyo, kòmsi m ta di w ap pale mal. Ou konn kisa l vin met nan ti jèn? Ah, se nèg sa yo m te pran pou idòl mwen an, se nèg sa yo kòmsi m ta di w, m te pran, ah monchè, ah bon, m p ap bezwen vin met tèt mwen nan biznis la ankò. Epi ki pral rive yon lè, lè tan pa Gazzman, paske gen yon lè, tankou m di l, fò mikwo a debloke. Lè mikwo Gazzman an debloke, Richie di, fò Richie kanpe, paske pa gen anyen ki etènèl. Etènèl, egzakteman. Li t ap Robert Sicot toujou, li t ap Nemou Jean Baptiste toujou, li t ap Jazz des Jeunes toujou. Fò m ale, fò Richie ale. Ou konprann sa m di w, fò Dener Ceïde ale, fò Esdras, fò Drasso ale. Men lè sa a, si se jan sa a, Kòmsi nèg yo ap yon seri de idyo ap vann nou ki fè ti jèn yo pa ka vin nan biznis lan. Otomatikman jenerasyon sa ale epi konpa dirèk tou fini, li tou fini. Ou konprann sa m di w? P ap gen moun ki pou ranplase nou ankò. Enben, se depi kounye a pou n kòmanse stop bagay sa. Moun ap vin di m konpa dirèk, kòm w ap mete nan tèt ti jèn yo, e konpa dirèk pa gen kòb, li pa gen de sa. Manti! Tout sa Gazzman gen yo kote l jwenn yo, se pa nan konpa dirèk li fè l? Sa Richie gen yo kote l jwenn yo, se pa nan konpa dirèk? Sa Dadou Pasquet gen kote l jwenn li? Roberto Martino. Roberto Martino, Richard Cavé, Mayko Guirand, Ti Joe, ou pral di m biznis lan pa gen kòb kote nèg yo fè l? Sa Gazzman genyen kote l jwenn li, se pa nan biznis lan? Kòman l fè pa gen kòb la? Wi l gen kòb, w ap vann li mal. Se nòmalman, si w kanpe tout lajounen medyokrite, se pale Gazzman mal, pale mal, this that. Lè on djaz parèt, li fè, tankou w ap pran on egzanp klè. Klass sot Chili, Klass fè 14 mil moun. Yonn nan nèg yo pa vann sa nan radyo. Men. Y ap veye pisin nan. Kite Klass fè on pisin, epi se sa yo pral vann. Negativite a li menm n ap pwomouvwa. Lè w rete kòmsi m ta di w ap pale Gazzman mal, w ap pale Richie mal, w ap pale Roberto mal, w ap pale Ti Joe mal, ou pale Dener mal, ou pale Regina, ou pale tout moun mal. So, sa l vin fè, li vin fè, eskize m wi, li vin fè yon moun tankou Nadia ki di kyèt, m ta al gade Gazzman. A men sa m tande a la, w konn sa m di w? A djaz sa se pisin l ap fè, e anpi ase souvan moun al nan bal, se paske se yon fwotman, kòmsi tal bagay, a se yon pisin bagay, men pwoblèm se sa fò nou stop li, paske m sonje dènyèman m t ap tande Dadou Pasquet ki di nan 20 tan nou andwa pa gen konpa dirèk ankò, e lè misye di sa, mwen m vin chita m ap tande yon seri de idyo k ap pale, li p ap pran 20 tan, si Richie deside l la di l kanpe la kounya. Gazzman di l kanpe, Pipo di l kanpe, Regina di l kanpe, Dener di l kanpe, Ti Joe di l kanpe, Roberto di l kanpe, Kay di l chante. Nou pa gen moun ki pou fè relèv la la non. Paske jan yo vann, jan yo pale de nou, jèn yo la ki gen talan, gen anpil jèn ki gen anpil talan, yo pa vle vin nan biznis. Oh nan sa, manman yo di, oh nan sa w pral foure kò w la. Jan m tande idyo ap denigre nèg sa yo. Epi se love lan te kwè w? Non. Batay sa a, mwen menm on moun te mèt di m Gazzman w ap desann nivo w non. Gazzman Couleur p ap janm desann nivo. Paske Gazzman Couleur fè sa l gen pou l fè deja. Men Gazzman Pierre, Gazzman Pierre ap kenbe batay sa a. Paske m p ap mande pèsonn pou join mwen ladan l. Paske dèfwa, anpil nan atis nou gen ti pwoblèm tou. Ou konn ap defann yon koz. Epi kounye a wap defann koz pa yo, epi nèg a gon ti pwoblèm avèw, epi menm nèg kap pale mal se menm nèg sa lal peye, lal fè kò avèl pou pale w pi mal. Pou pale w pi mal, waw. And I don't care about that. M toujou di lè yon nèg fè yon revolisyon, si se yon moun wap tann ki pou fèl avèw, ou pap jwenn li. Ou konprann? Paske Thomas Sankara pat gen moun ki fèl avèl. E l pwouve l, menm nèg ki te fèl ansanm avèl la, ou vin wè a la dènyè minit, se li menm ki bay Thomas Sankara ankò. E li k tiye l. Ou konprann sa ki vle di mwen menm sa, paske lè Gazzman ale fò konpa egziste, paske mwen mwen pou konpa. Paske konpa, konpa twò bèl, paske m se yon nèg ki vwayaje anpil, m tande anpil mizik. E m p ap ba w manti brother, konpa se yonn nan pi bèl mizik ke nou gen nan mond lan. E pou m kite yon idyo, ou konprann sa, ki pa menm pale yon lang, yon bèbè, Epi kounye a la pou ap vin anpeche kòmsi pou eritaj Nemours, eritaj Robert Sicot, eritaj Dadou Pasquet, Shoubou, Cubano. Epi pou n kite sa, pou n ap pèdi sa, mesye. Mesye gade byen, lè n ap fè yon live la, n ap pale de konpa dirèk. Gade pou n wè konbyen moun k ap anba l. Gade ti jèn, fanm kon gason kon Dadou. Epi, pa okipe moun k ap vin just di w, a, djaz sa ap jwe yon lòt bagay. Pa gen anyen lòt djaz sa ap jwe. Paske lè w al nan tanbou, w ap tande pidi pim, pidi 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 pim. Nèg yo ka chanje son, men yo p ap janm chanje pidi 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 nan. Nou pa ka pèdi sa. Tout moun nèt se konpa y ap tande. Ok Pou n pase sou track mizik sa, lage mizik BIC a pou mwen. Pou n pale avèk idyo yo. Lage mizik BIC, nouvo mizik BIC a mwen, a swiv. BIC, e avan m fè sa Gazzman, e ban m fè sa, mwen renmen mizik sa anpil. Avan m fè BIC a, ban m fè sa. Ou te mande m BIC, m pral ba w BIC a talè wi. E poukisa e demwazèl sa w chwazi menn, Hilary, e anndan grenn mizik sa mete m online? Bon, premye bagay, e. M twouve ke biznis lan gen yon, manke, pa gen fanm ladan l. Manke fanm, manke fanm. Alò, an pale, bon, e konpa. Mwen konprann, m panse ke depi aprè Jodji, ou konprann, ou pa vrèman jwenn yon fanm ki sou sèn nan zafè konpa. Lately, kòmsi bon, Emeline Michel, ou gen Rutshelle, ou konprann, ki solo, ou konprann, men pa vrèman nan djaz. M panse ke li enpòtan ke M te fè li ansanm avèk Jessie Belval sou dènye albòm lan, It Doesn't Matter. Epi m fè l sou albòm sa a ankò avèk Jessie. Men li te enpòtan ke pou m te fè yon moun tankou Hilary paske talan, paske se yon moun m ap swiv depi nan Digicel All Stars. E non sèlman m renmen tenb vokal li, epi l konn chante. Li konn chante epi se yon moun ki de byen, ki saj, men anpil, anpil talan. So, m panse ke li te enpòtan ke pou n ekspoze talan sa, paske kite m di w men, mwen menm tout, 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 tout sa m vle se lè Gazzman, lè, paske want it or not, fò mikwo a deploge. So, lè mikwo a deploge, mwen menm sa k ap fè m plezi, se pou biznis lan ale pi wo ke lè m te ladan l. Humm mwen menm Gazzman e map chache pou m wè kòm album sa monotone nan m paka wèl non mwen menm. Ah bon ou konnen banm di w vi a se konsa li ye e wap toujou wap toujou jwenn sa paske e sak fè yo di w gen byen gen mal ou konprann sa m di w gen byen gen mal ou konprann sa m di w wap toujou jwenn e pati mal la men sòf ke Ou konprann sa m di w, nou menm, byen an toujou, li toujou, li toujou pi fò. Ou konprann? Li toujou pi fò, so, pa inyore sa, paske jan de idyo sa yo, fò w gen yo, paske se yo k fè, m pa di l fè ekilib la non, men li fè pati de vi a. Alò, e Gazzman w ap pale de idyo anpil, e fò m pa ta ka fini show a san m pa ouvè ti parantèz sa, e byen ke nou p ap ret anpil ladan l, paske nou gen bagay de pozitivite nou pral fè la, jis avan show a fini. E kote e pwoblèm sa soti ou menm avèk e on animatè de radyo ki monte ki denigre Gazzman menn bagay sa k fè anpil moun mal bagay sa e ki fwase anpil moun bagay sa ki fwase anpil atis anpil moun ki renmen la kilti ayisyèn anpil moun ki renmen ou menm pèsonèlman e ki pa ou menm vre menn e kote kòman bagay sa fè kòmanse menn E pou animatè a monte poul hey poul denigre w konsa menm. Bon kite m di w yon bagay byen ou di. A swiv, BIC. Ann fè bagay ki pi pozitif. Pase m di w sa deja gen idyo, ou konprann, gen idòl. So ann ale. BIC. BIC. Gazzy ou renmen mizik sa anpil wi. Kite m di w brother. Misye pale. Misye pale kòmsi m ta di w sa ke n ap viv la. Konprann? But hey, fòk gon moun ki pou kanpe pou li. Konprann sa m di w? So, li pa ka kontinye, brother. Paske misye ekspoze tout pwoblèm yo la. Konprann? Gen bagay ke, yo, hey, lè moun ap rantre nan studio, brother, m di w, wè depi ki lè m kòmanse travay albòm Lorea ki soti an 2019. M kòmanse travay desanm 2016. Konprann? E se pa mwen menm sèlman. E se sa tout nèg k ap pwodui fè. Lè w wè nèg tankou Richie sòti mizik la, Konprann ou gen 2 nèg ka pral soti la. Nou wè konbyen tan depi 2 nèg ap travay. Li pran tan, li pran tan. Konprann sa m di w. So kounye a la epi mizik la ka soti demen. Epi pou yon idyo monte pou l di w bon travay sa pa bon. Epi li pa fè sans. Kòmsi m ta di w se sa m ap di w nan vi a toujou gen mal gen byen. Men nou pa ka ap kite mal la kòmsi m ta, sa pa egziste, mal la pa janm genyen vre. Nou pa, nou menm, se sèl nou menm kòmsi m ta di w, e yon nèg ap fè yon tenten epi nou dakò pou nou aksepte l, pou nou kite mal la monte sou tèt byan. Never mean, kòmsi, ou konn sa ki pi deranje a? Moun nan pa gen anyen l konprann. Pou di yon nèg, gen idòl, gen idyo. Idyo a tèlman sòt, li di w ke, lè m di, n ap prale a 2 silab, idòl, idyo. Li di w non, Gazzman fè fot nan idòl. Se tankou, pou lang kreyòl la, silab pa egziste. Kòman w ta vle idòl an kreyòl? I, D, O, L. Ou konprann? Pou nèg la li menm, nèg la tèlman sòt, li di w fè fot nan idòl. Sa ki vle di nèg la pa menm konnen, kòmsi pou li menm nan lang kreyòl, silab pa egziste. Pwoblèm. Ki kote nou prale avèk yon gran, epi se moun sa k ap pale, wi, ann serye men, so, mwen menm m kanpe an BIC. Nèt. Nèt, nèt. E m pa mande pèsonn vin kanpe avè m pou sa. W ap goumen. Si yon nèg, paske fò biznis lan kontinye, paske Gazzman, li p ap Gazzman tout tan, li ta Nemours toujou, mesye, li ta Ti Manno toujou, li ta Bob Marley toujou, li ta Alpha Blondy toujou, li ta Michael Jackson toujou. Sa ki vle di Paske tout bagay gen tan yo, paske apre Gazzman fin ale, konpa dirèk ap toujou egziste. Fòk nou striktire l, fòk nou fè travay ki sipoze fèt la. E nou pral kite yon jenès k ap vin la, k ap grandi, ki nan Ayiti isit. Nèg yo se nèg kòmsi m ta di w, ki konn mizik. Epi pou n kite nèg sa yo deyò la, yon pakèt ti jèn Haitian American ki gen chans si yo antre nan konpa la, ki ka mennen mizik lan kote n bezwen an. Kote n bezwen an, pi lwen pase ke nou menm nou mennen l. Epi pou n kite yon seri de idyo ap anpeche nèg sa yo antre la. Non monchè, m pa egoyis sa la. Non mwen aprè Gazzman, fò next generation k ap vin an fè plis bagay ke Gazzman. Si yo pa fè plis bagay ke mwen menm, se ke travay mwen an pa fèt. Se sa. E Gazzy, e jis avan m kite w ale, e pou mwen menm, m pa konn si na, e komisyonè a pral poze w yon kesyon. E mwen menm m ap poze w sanse dènye kesyon m jis avan nou gon seremoni nou pral fè la e byen vit. E kilè moun yo ap jwenn yon videyo pou album Loreya a menn? Ah bon. Ayayay Gazzman, m antre nan semèn 50 wi. Bon m gen dwa sa. M panse ke mwen jodi a ki jou la, jodi dimanch. M panse bon m pap di fen semèn nan men next week oubyen nan next 2 weeks n ap jwenn videyo. Yon video disip. Ki se ap Il est où le bonheur? Se the next 2 weeks? Aha, pou sa ke mwen di sa, paske, bon, yeah, video a gentan fini. So sa vle di it's cooking? Yeah, non fini menm. Ou konprann sa m di w, so, sof ke misye poko ban mwen ni, pou m al gade, epi, bon, lè l fin ban mwen, fòk nou fè yon. Poukisa e mizik sa, Gazzy? Bon, m panse. Poukisa e pa Sòm 150? Poukisa e pa. Sòm 150 ap vini. L ap vini. Poukisa e pa Mete m online? Oh. Poukisa e pa telefòn? Non, kite m di w, Gazzman, an rans konsa zanmi m, ou chaje mizik frè pa m. Ban m di w brother, nou gentan, nou gen 3 video k kòmanse choute la. E Mete m online, m te desann Ayiti, m choute li ansanm avèk Hilary. So kounye a la, se Smitty e ki ap fin fè editing nan, epi then pou lè l fini. So, epi tou, nou gen Mwen p ap twonpe w. Ke m kòmanse choute. Gwo mizik mesye. Mwen p ap twonpe w. Epi, e kòm Il est où le bonheur, nou te kòmanse choute l avan avèk Dalex. So nou gen 3 videyo la ki sanse prèske fini. Avèk Sòm 150, ou konnen se yon videyo mizik sa a. Se yon bagay tèt chaje, se Abdias. Lè m voye mizik sa a bay Abdias, Abdias di m gason, gad men chat. Ou voye m al yon pakèt kote la wi. Li voye al gran lakou. Misye di kyèt gason se pa de bagay m wè k ka fèt la non. Se pou misye, misye di m wè mizik sa pa senp nou pa ka fè video mizik sa nenpòt jan. Nenpòt ki jan like this like that. M panse all in all nou gen nou gen nou gen 4 video la. So far. Nou gen 3 video ki sanse choute e bon ki nan editing. Gen lòt ti travay, gen lòt ti chout ki gen pou fèt, men Il est où le bonheur fini. E, Mete m online fini. E, se Smitty ki gen pou l fè travay li. Mwen p ap twonpe w, gen lòt ti bagay ki pou fèt. Epi, m prale La Guadeloupe an novanm. M pral choute. m ap divòse ansanm avèk Jessie Belval e la Guadeloupe. So, all in all, nou gen sou 5 videyo ke n ap travay. Waw! Alò, m panse ke la, e djaz la gen bagay nan men l. Men an 2 semèn, moun yo ap jwenn bagay. Il est où le bonheur? E madam, do you have anything? Non, m pa gen kesyon pou Pou Gazzy? Gazzy ankò, non. Gazzy, Gazzy. Mwen gen e konpliman pou tout bèl bagay ke l ap fè yo, kontinye konsa. E jan m t ap di w lan, m ta swete wè gen plis bagay ki fèt a lankont de ankadreman jèn sa yo ke w ap pale an. Petèt ke ou menm ansanm avèk yon seri de lòt atis ki byen enbi ka mete yon seri de bagay sou pye, menm si se yon òganizasyon, yon bagay ki byen enbi kote ke nou ka jwenn de moun ki either ka sponsor nou, de moun ki ka antre nan yon seri de bagay ansanm avèk nou, kote nou ka voye chèche even timoun ki Ayiti pou te mennen yo vini la, even la kote ou ye a la nan ankadreman bò isi an, paske edikasyon se kle, si w pa ba moun yo edikasyon kon seri de bagay yo p ap konnen, e lè w ankadre timoun yo nan sans sa, menm jan Roody li menm li fè Non, pati de spò lan, enpòtan, madam, nou pa pran lòt idyo ankò nan mizik sa. Nan spò lan, e kankou nan ankadreman spòtif, e lè timoun nan nan ankadreman spòtif, se yon sòt de edikasyon, li voye timoun nan byen wo, li jwenn scholarship, li jwenn yon seri de bourse d'études ke la li vwayaje lòt kote, li jwenn antre nan kolèj gratis e tou sa. Se menm jan pou mizik lan tou, gen tout bagay sa yo. So, se yon bagay ke mwen wè nan espri espirityèl ke w genyen an, nivo edikasyon ke w genyen an, kote ke tèks ou yo vrèman se yon lòt bagay li ye. So, mwen ta swete wè gen plis travay ki fèt nan sans sa a, kote ke nou ka mete ansanm pou nou voye konpa a lavan, byen antandi, an menm tan tou, kote n ap mold timoun sa yo pou yo vini future leader de demain si tu veux, pou yo vini moun k ap pouse kilti nou an, ki ap mouri an, anlè. Donk, mwen swete w bòn chans e m ap la tou, e Roody la, nenpòt kisa w ta bezwen nan nenpòt ki nivo. E mwen menm se yon atis pent mwen ye, mwen pentire, mwen fè penti. Fè foto m. E komisyonè, e avan m kite w ale, e avan nou gen yon lòt bagay nou pral fè pou Gazzy la avan n fèmen, e di moun yo ki moun ou ye non jis avan w ale. Bon, mwen menm mwen se pitit peyi an, Nadia Assad, mwen fèt mwen leve Pòtoprens, mwen vini bò isi an 97, e mwen se manman 4 timoun. Mwen leve yo wi. Premye an gen 20 an, dezyèm nan 19 an, twazyèm nan 17 an, katriyèm nan gen 9 an. Ou wè jan l jèn? A lèd de Dye, mwen fyè pou m di ke m leve yo pou kont mwen, avèk sa Bondye ban mwen. Donk, mwen, background mwen se medikal, mwen fè pati medikal, epi kounye a m antre nan gouvènman an tou. Mwen travay pou City of North Miami for couple of years, Mayor's and Council's Office. Kounye a m ap travay pou Fort Lauderdale Police Department. E an 2020, 3 novanm 2020, se mwen ki pral youn nan commissioner pou City of Lauderhill. I'm one of the candidates. Mwen fè anpil travay nan kominote an, you know, charity works, you name it. I'm all over the place. Bayografi an tèlman long, mwen konnen fòk nou ale, mwen menm tou fòk mwen ale. Donk, mwen pa ka ba nou plis. E si nou genyen enfòmasyon ke nou bezwen, telefòn mwen ouvri sou web page mwen. E mwen gen email mwen tou, www.votenadiaassad.com, oubyen telefòn mwen 954 305 72 62, se yon telefòn piblik li ye. Nou ka toujou rele pou nenpòt ki kesyon. Menm jan pa Gazman nan. Nou ka toujou rele pou nenpòt ki kesyon. Se 954 305 72 62. Si nou gen kesyon nou bezwen konnen apwopo de mwen menm, nou gen census lan ki pral rive la, yon gwo sijè ke m ta renmen diskite ansanm avèk nou. Nou gen eleksyon yo tou ki pral rive ke m ta renmen diskite ansanm avèk nou, nou ka toujou rele m. E si nou gen you know, nenpòt ki pwoblèm ki nan kominote nou, yon seri de pwojè ke nou ta renmen fè ki ale alankont de empower kominote an, mete kominote an sou yon bagay ki plizoumwen mieux placé. Si m pa ka fè l, m ap voye yon moun ki pou ede. So, pa ezite rele m, again, www.votenadiaassad.com, 305, m gen tou lè 2 area code yo, 954 305 72 62. Ou di m si w pa ka fè l, w ap voye yon ba yon moun ki ka fè l. Depi m pa ka fè l, si se yon bagay ki nan nivo m ke mwen menm mwen ka regle, I'm gonna find somebody to help. Sèl sa m ap mande w silvouplè, lè w ap voye nou bò kot yon moun, kot moun w ap voye nou, pa voye nou kot idyo sa non. Non, nou pa fè bagay sa yo. Pa voye nou kot idyo sa. Nan stati ke m ye a, nou pa ka, nou pa antre nan kad sa. Si w voye nou kot idyo sa. Pwoblèm. Radio Vision, Rudy Laurent Mera e futur komisyonè Nadia Assad Cavin epi e nou genyen Gazman Couleur e E Gazzy, lè m di w, lè m di w mwen bal sa, mwen bal sa anpil. Li fè egzakteman 9 è 8 nan estidyo n. E nou gen avè n Gazzman Couleur, e mwen menm m te vle fè sa jodi a, lè ou genyen on atis kòm Gazzman, lè w gen on mesye konsa, e ki bay vi l, ki bay san l, ki bay tout li menm, e m raple m Gazzman e fè on mizik kote l di konsa, e yo pa gen tan pou yo pase fèt a fanmi, yo pa gen tan pou yo fè anyen. Nou pa janm gen tan, 24 desanm. Yo pa janm gen tan. Gwo tonton mizik. Alò, kèlke pa, men lè w gen on mesye konsa nan yon kominote k ap travay e pou la kilti ayisyèn ki bay tout vi l sa l ye, m panse ke n pa ka trete l konsa. Nou pa ka, nou pa, nou, fòk nou aprann apresye valè, fòk nou aprann apresye moun. Paske yo fè l nan lòt kilti yo, poukisa nou menm e toujou bagay ki negatif la? E poukisa nou oblije toujou desann ba? Alò, Gazzy, men, kite m di w ke men, m renmen w anpil. E ou se idòl mwen menn. E ou fè anpil bagay, ou enfliyanse m anpil nan vi pèsonèl mwen, sa w ye tanke moun, sa w ye tanke atis, sa ou fè etanke moun, kote w soti pou kote w rive menn. Li fè m konprann ke m ka fè l tou menn. E kèlke pa, e m apresye sa w fè pou la kilti ayisyèn, sa w fè pou mwen menm etanke moun, sa w fè pou pitit mwen. Fò m di w ke m te sipoze mennen ti pitit fi m la k ap chante w tout tan menn. E k ap chante mizik ou. E mwen m panse ke e pou sa w fè pou jenerasyon sa menn, nou pa gen kòb pou n ta peye w. E m pa gen lajan pou m ta ba ou menn. Lè m tande yon moun e pa apresye valè w, pa apresye travay ou, sa fè m mal anpil. Yon moun ka gen pwoblèm ak djaz la, men ou pa ka atake pèsonalite yon atis, m panse ke la a e ou rive twò lwen. Kite m di w ke gen anpil moun ki renmen w, gen anpil moun ki apresye travay ou, gen anpil moun ki konprann valè w, gen anpil moun ki konprann sa w ye etanke moun menn. E pou sa, jodi a, e pa nenpòt moun mennen la a, se yon future commissioner ki pral prezante yon plak donè avèk ou menm Gazzman pou sa w fè nan biznis sa a, pou sa w fè pou la kilti ayisyèn. N ap di w ke n renmen w, m ap kite komisyonè a prezante w plak sa a aswè a, jodi a menm. Gazzman, se yon veritab onè pou mwen pou m la a jodi a. Lè Roody te rele m, li te prezante ide an devan m, san ezitasyon, mwen te di l, I'm down. Paske se pa tout tan ou jwenn kalib de moun kankou w yo. Moun ki sot kote l sòti an pou l rive la a. Moun ki konn kote l ye kounye an e k ap pouse pou pi devan. E moun k ap panse avèk lòt moun lè l ap chante. Paske gen moun ki chante, yo chante, yo panse avèk tèt yo. Yo fè yon ti bagay pou yo fè lòt moun plezi epi that's it. Men ou menm ou chante, ou enspire moun. Ou ankouraje moun. Ou mennen yon moun soti la pou l rive la. Se pa tout moun ki ka fè sa. Jan Roody t ap di an, li lè li tan pou nou apresye atis nou yo. Se pa lè yo mouri pou n ap fè yon seri de bagay, ap montre wi, nou sonje entèl. Non, se pandan ke yo la pou n apresye yo. Ban m di w yon ti bagay, jan w wè m t ap di w talè an, ou p ap janm jwenn tout moun ki pou renmen w. Se menm jan avèk tout gran restoran ki genyen nan Etazini, nan nenpòt ki kote, yo gen yon baz ki rele kritik. Kote gen moun sa yo, se sa yo fè sèlman, y ap kritike, y ap bay. Men let me tell you something, lè ou fè bagay sa, ou konn kisa w fè? Ou konn kisa w fè? Ou chèche youn nan bòt kòbòy yo, ou ba yon pi gwo kout pye ke sa. Ou monte pi wo, ou chèche yon lòt albòm ki pi move, ki pi frape, ou ba yon bagay pou y al pale ankò. Paske se pwoblèm sa ki genyen. Nou pa rann nou kont ke nou bezwen travay ansanm pou nou sispann pale youn lòt. An nou wè si nou ta pran pozitivite nou yo, sa nou genyen ki an komen yo, ki bon yo, pou nou travay ansanm avèk yo olye pou nou pran negatif yo. Paske a la fen de la journée, ban m di w yon ti bagay, you are my hero. Mwen pa, mwen, Roody ka di w sa, m pa tande tout mizik konpa. M pa tande tout mizik konpa. W ap wè m ap chita nan antiyèz yo, m ap chita nan lòt bagay yo, paske yo gon ti bagay chansonèt fransè close by the romantic stuff, mwen pa tande yo. But Gazzman, but Gazzman, w ap jwenn li nan machin mwen, w ap jwenn li lakay mwen. Sa mwen tande l. San pli tarde, ban m di w kisa Radyo Fusion ansanm avèk tout lòt moun ki valorize sa w ap fè nan kominote an mete sou pye pou ou jodi an. N ap onore w. Thank you and keep up the good work. It reads like that today, Radio Fusion present to Gazzman Pierre. to the most humble artist of our generation. Thank you for being an important treasure to the Haitian culture and our inspirational music. Made in 2019. Gazzman. Thank you. Wow. That's yours. Wow, thank you very much. Wow. I need to give you that hug. Thank you. I need to give you that hug. And it's not over. And let me say thank you to Radio Fusion for having that initiative. It's not something that we see very often. There you go. Thank you. Radio Fusion, Woody Lomera, tout moun k ap gade yo, tout moun. Gama, Barbershop. Nou tout, Millerville. Mwen fè nou konpliman anpil paske sa wè n ap fè a la, se ankourajman pou li menm, ankourajman pou lòt jèn yo tou, paske nou bezwen ankadreman sa. Keep up the good work. There we go. That's yours. Thank you very For much. all your good work, keep it up. Wow. Don't never stop. Don't let anybody stop your track. 'Cause you're going somewhere. Wow. You're going somewhere. Thank you very much. Thank you. Thank My you. pleasure. Thank It's you. an honor. I am honored. Thank you. I am honored. I am honored. You have something Wow. to say, I'm sure. La chita. Ou mèt chita. Mèsi. Mèsi. Mèsi anpil. Radio Fusion. E Woody. Menm lè Woody rele m, depi Woody rele m, m toujou reponn a Reponn a lapèl, yes, li di m sa. Se pa moun k ap rele m pou nenpòt bagay. E se yon nèg ki tcheke sou mwen chak jou. Ou konprann, sou Facebook, ou konprann, toujou atis mwen kòman ou ye, ou konprann, paske nou gon relasyon moun ak moun, menm avan Gazzman Couleur, e Woody ki dèyè radyo a la, se yon relasyon Woody Lormera e Gazzman Pierre. Ou konprann, so, mwen menm m pa t panse ke m t ap vini la pou tout bagay sa, ou konprann, but, epi tou, Nadia Assad, se pa nenpòt moun, ou konprann, ki chita la, se yon gwo moun nan kominote a, ki reprezante nou menm, Ayisyen, e k ap batay e pou nou, pou sitiyasyon nou, jan de vi nou chanje nan kominote a. Nadia, mwen menm, menm avan ke ou ban m sa, m konnen m ta pral fèmen entèvyou a, kote m ta pral di w, nenpòt sa w vle, mwen menm mwen la pou ou. Oh, merci beaucoup. E pou m ba w tout sipò m, e kèlkeswa e nan sa w ye, kòmsi m ta ba w, e, wow, I'm speechless. Ou konprann sa m di w, se premye fwa m santi m, I'm running out of words. Ou konprann, so, e epi tou m se yon moun ki toujou, m toujou santi m pi byen lè m ap bay. Men lè m ap resevwa, m toujou, benediksyon se la l vini. Lè m ap resevwa, m toujou jennen. Ou kapab wè, pou jan m se yon moun ki, bon, pou jan m konnen, m tèk, tèk, well deserved, for once, enjoy it. Ou konprann, men lè m ap resevwa, m toujou jennen, paske m tèlman renmen bay. So, once again, Nadia. It's a pleasure, it's a pleasure. Mèsi, m pa gen anyen pou m wè nan sa. Tout moun, se yon sèl bagay, Woody Lormera, moun sa yo la, y ap pouse afè konpa, you know, pi devan. Jan m di w lan, nou gen anpil travay pou nou fè, men ansanm, pa vre, chay pa lou. So, n ap rive kanmenm. Radio Fusion, Baba Gama. Baba Gama. Mesye, gade Gama, mesye. Y ap pale de fè tèt, se sèl tèt pa m yo poko di y ap fè pou mwen. M poko janm pa konprann bagay sa. Epi, m ap di mèsi avèk ekip Disip la. E djaz la, djaz la, djaz la. Djaz la, tout nèg yo nèt, m ap di nou mèsi, mesye Tchoupi, Benson, Maestro Drasso k ap fè yon travay tèt chaje, Ti Prud'homme, Ti Junior, Vlad, Donald, 4 Sezon, Patrick Fab, Ti Harry, Carl Djoumbala, Grégory Disip Wouj, avèk tout fanatik Disip. Epi gon moun la, m ap pral salye nan dènye 3, 4 mwa yo la, ki bay Disip yon exposure anraje. M pa vle pèsonn bay Gazzman kredi pou panse, paske w ap wè bagay yo sou paj Gazzman, sou Disip, Gazzman Couleur, Gazzman fan page, sou Instagram, ou pral di, a bon, Gazzman ap fè yon travay. Non, pa ban m kredi sa, m p ap pran l menm. M ap di yon gwo mèsi a Elizabeth Babette k ap fè yon gwo travay sou paj Disip la, fò m di w nan 3 mwa, E n ap pale sou rezo sosyo yo. Manmzèl, bon, eskize m, bon, lè n di manmzèl, se yon gran fanm kanmenm. Wi. Konprann? Yon fason de pale. Demwazèl sa, konprann, mete paj Disip yo. Ah, ban m di w, pou nivo l mete paj Disip, mwen menm m kwè m gen paj la nenpòt 10 an. Travay li fè ladan nan dènye 3 mwa la, miltipliye pa nenpòt 100 000 fwa. Konprann? So, m panse ke Babette, nou ba l ti non nan djaz la, nou rele l Babou. Konprann? Maneka, maneka, maneka. Konprann? So, Babou, yo, yo, what am I, ah, m pa konn sa, se tèlman ti sa pale anglè. Konprann? So, Babou, men n ap di w mèsi, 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 so avèk tout ekip la. Yeah, sipò la enpòtan. Patrick Fab, Carl Djoumala, tout fanatik Disip, team Disip, m p ap ka sonje nou tout, paske Disip, m kapab di w se premye djaz ki fè sa nan endistri a. Se avèk Disip ou vin jwenn anpil moun mete non yo. Mete Disip dèyè non. Se sa k fè w ap jwenn yon pakèt moun Disip, Disip, Disip. Se Disip ki fè bagay sa, ki kòmanse ak bagay sa. Alò, Nadia, once again, man. Once again, once again, yo, m pa konn sa m di non. It's an honor, believe me. Jan m konnen m ka defann tèt mwen, premye fwa m santi m jene. Se yon onè pou mwen, se yon onè pou mwen pou m fè sa jodi an. Gade kijan Roody ak Nadia mete m nan ti soulye sa, mesye. Waw, m jwenn, m resi jwenn. E Gazzy, m panse ke ou merite sa, man. E m panse ke fò n di moun yo ke se yon bagay e nou gen lontan, Gazzman tèlman busy, man. E lè m rele Nadia jodi a, l di, finally you have time. And then, m panse ke, e san entèwonp, m panse ke Gama avèk jenòm nan t ap chita la yon ti moman pou tout lòt moun Facebook yo ta ka wè yo tou. Menm si pa gen chèz, men yo te ka fon ti kanpe bò kote nou la. Fò moun yo vin wè w vre, e sa Nadia di a, fò moun yo vin wè w. Gama sa tèlman fanatik. Wi, fò moun, mesye, fò n fon pase la, fò yo vin wè nou. Yeah, paske nou pa ka rete Ekip Disip la, once again, m ap di nou mèsi. Nou pa ka rete dèyè biwo a. E fò m di moun, fò m di Greg Ibo Mizik. E fò m di moun k ap gade la yo, e fò m, Mèsi. Nou pa ka pran tout, nou pa ka pran tout kredi a. Nou pa ka pran tout kredi a. Ban m fè moun yo wè e mesye sa yo, men yo, e nèg sa yo, e Gama Top Barbershop. Team Disip. E fò m di w ke Gazzy, lè m vin avèk inisyativ la, e m kontakte sponsor mwen, fò m di ke Gama se sponsor ofisyèl Roody Lormeil a, m kontakte misye, di a Roody Lormeil a, monchè Gazzman, nan, sa. E li ban m nenpòt 10 apèl jodi a, ou si? M di, yeah, Gazzman, depi Gazzman rele m, Gazzman di m Roody Lormeil a, epi pwen blèk. E Gazzy, ankò yon fwa, man, nou kontan ke nou fè sa, man, paske you deserve it. E pa paske se zanmi, e tout moun ki la yo konnen e tanperaman Roody Lormeil a, mwen menm m renmen apresye moun ki gen valè. Dayè m gen yon show televizyon e sa m fè sèlman, e promouvoir les joueurs haïtiens ke m santi ke yo minimize, yo pa ba yo valè yo. Lòt jou fè m wè zanmi wi, Maurice Terrivoix. Wè sa m te wè Maurice Terrivoix. Alò wè, e Gazzman di m, Roody Lormeil a, kote w jwenn nèg sa a? Alò, e paske moun sa yo konprann valè, yo wè travay la, yo wè pèsonalite Roody Lormeil a, e yo aksepte vini. Alò se menm, e menm kontinye sa, e menm travay sa m fè menm Gazzman, paske yo deserve it. On moun tankou w, moun pa ka mete w nan nivo yo bezwen mete w la, mwen menm, lè moun nan go low, we go high. That's what we do. That's what exactly we do just now. We go very high with you, man. Gama pral di yon bagay, wi, ta pral di yon bagay, wi. E m pa konnen si Gama, if you have anything, you have anything to say? Non, alafen nou gen pou n di. Ok, ok. Alafen nou gen pou n di. Alò, e Gazzy, e jis avan m kite w ale, man, ankò yon fwa, mil mèsi paske w te aksepte envitasyon w vin la pou n te fè sa, man. E nou kontan pou n gen w, man. Chak lè m wè w se yon onè, m toujou ap fè foto avè w, m pa konn konbyen foto m gen avè w, men chak lè m wè w fò m fè foto avè w, man, paske pou sa w reprezante, man. E m pa konn si w gen yon bagay w ap kite fanatik e mizik, fanatik kilti an jeneral aswè a, man. Bon, m panse ke dènye mo m te kapab di la, e ou konnen mwen, se mizik mwen m toujou ki te pale mwen. Sitou nan pozisyon nou mete m la. Jis pa gen anyen ka di ankò. Avèk meday sa, avèk e plak sa. E I'm speechless, bro. I'm being honest. I mean, hey, hey, nou mete m nan ti soulye m, pye m mare, so m panse, e n ap pale pou mwen avèk Rete Fidèl. E sou plak la, mizik Rete Fidèl, ki an uityèm pozisyon. Rete fidèl. E Nadia, m pa konn si w gen anyen w ap di atis la. Dènye mo m ap ajoute, se ankò yon onè pou mwen pou m te la jodi an, pou m ba w tout onè, tout glwa ke w merite. E aprè Bondye, byen antandi, paske ou vrèman merite li. Kontinye travay w ap fè a, ankò yon fwa, mwen la e pou nou pote e. you know, kilti ayisyèn nan monte pi wo, n ap ba l jarèt, nou gen Gama dèyè nou la, nou genyen Wilmet dèyè nou la, so, n ap Baba Fusion. Jan nou ka fè li, n ap fè l, paske nou gen radyo an, nou gen Facebook lan, nou gen volonte an, nou gen Letènèl nan dèyè nou. Kisa n pa ka fè ankò? Ok, let's keep on doing it. I have to go. Epi sonje byen m di w nenpòt èd ou bezwen nan men Gazzman. Non, nou pa gen pwoblèm. Non, men kisa m pral ba w fè pou mwen kounye a, Gazzman. Ou pral monte sou website mwen, ou pral like website mwen, ou pral gade kijan w ka fè pou sipòte mwen nan tout sa w ka fè. Ni ou menm tou, wi. Ni nou menm tou, wi. Ok? Paske Batri m ale, batri m ale. Like it, w a gentan fè m ap ba w tout enfòmasyon. Pase nouvèl la ale paske li toujou bon ke moun yo konnen ke nou genyen moun pa nou. Nou gen moun pa nou k ap pouse alavan paske mwen panse ke nou bezwen reprezantasyon an. Nou bezwen anpil reprezantasyon, bagay lan di, ane 2020 an, ou wè sa k ap pase, m pa bezwen ba w esplikasyon. So, let's do it, epi Rudy Lormera ankò yon fwa, mèsi paske w te ban m opòtinite pou m sèvi mesye a, paske se youn nan sa m fè, m sèvi moun, m te bezwen sèvi mesye a, sèvi mesye an. Mesye, mèsi ankò pou kolaborasyon nou. Mwen, oh, e m ale, gon taso. Eh, gon taso la. Wè, e se sa. Alò, se.